Toute histoire a une fin, mais chaque fin annonce un nouveau départ. Pi lwen ke zye, 25èm sezon, sezon inedit. Jodi a ankò nou pral gen yon lòt emisyon, yon lòt tematik nan show sa. Paske gen anpil sijè tabou ki anndan sosyete sa, gen de fanmi ki viv avè yo, men se pa paske yo vle, se paske yo oblije. Konsa tou, gen de fanmi ki viv avè yo, sa pa koze ankenn pwoblèm. Mwen menm, kòm etan pwovokatè de refleksyon e m ap fè pi lwen ke zye, paske m pa vrèman gon limit. Limit mwen fini kote tè a fini an. Men, èske latè gen kote l fini? Wi, gen nèg ki pral di, sa Rigolo ap rakonte konsa? Wi, tè a gen kote l fini, paske l gon kote l te kòmanse. Se sa k limit mwen. Se sa k fè m pran chans e m pran risk fè egzakteman sa vibe mwen ban mwen, sa m santi lopinyon piblik anvi opine sou li an. Ayman Junior Rigolo, Axiom Graphic, Jingle! 48 05 60 21 se nimewo pou n tcheke avèk Stanley Seydi Makeup. Chak fwa n di tèt nou, nou menm medam yo, nou pral fè yon sòti an tèt a tèt avèk mari nou. Souvan, nou konn pral fè yon ti twonpe mari nou. Bagay la konn gaye nan men mari nou tou, nou twonpe l tout jan. Nou twonpe l menm nan sans inik. Brèf, fòk ou toujou bèl. E pou w bèl, fòk ou ale nan Stanley Seydi Makeup, pran makeup pa w la, ale nan Stainless Beauty Salon, pran fresh pa w la pou just al jere kesyon clean up pa w la. Yo nan 3 adrès, Laplèn, Le Lambi, epi rue Rebecca, Petyonvil. 3 604 64 89 se nimewo pou n tcheke avèk Richard Store. Chak fwa nou anvi menm jan avè m sou televizyon Karayib, nou pral wè sa sou plato a. Si m pa t on moun ki te sou men, envite yo t ap rantre m. Men, Bondye k fè Richard Store te egziste depi tanto 9 an sou televizyon Karayib pou mete m bay plezi sa a ke Bondye lage nan mwen pou tout nasyon an. Yes! Les Trois Mousquetaires, se yo menm ki asire sante finansyè pi lwen ke zye. Diamond Group, ale sou www.powercryptonite.com epi achte enèji solè pou moun nou an Ayiti, voye l nenpòt kote sou teritwa w lan, Diamond ap pote l ale. Plezi Paryaj, jwe la, touche la, Joker Elektwonik, se zèl kat nan zafè elektwonik la. Piti piti, jan m souvan di nou an, Ayiti Distribisyon kòmanse rantre nan batay la pou l vin ede n pote koz sa k rele pi lwen ke zye a. Men antretan, si w gon kay tou, ou bezwen just shopping pou kay ou, pa bliye al nan Richard Store, shopping nan Richard Store atik menaje. Mwen pare, manager Chucky, Romano, Stefano, tout team nan nèt pare pou n pote yon show vrèman enteresan ba nou jodi a. Je suis journaliste, ce qui m'intéresse, c'est la vérité. Aussi simple que ça. Avè m sou plato pi lwen ke zye, Ersenyòl Mama, avèk Ersenyòl Kaptenn nan. Men, m pa fè fot. M just di l paske se konsa li sonnen byen nan tèt yo. Se 2 fi ki ne egzakteman jan yo ye a, nan look, nan langaj, nan fason, nan konpòteman, nan mantalite, nan moun yo ye a, yo feel ke yo se gason. Men 90 pousan nan medam sa yo ke yo rele tomboy oubyen stud, yo 90 pousan, wè, se fi ke yo renmen. Nou pa konnen sa k sou plato yo avè nou, èske se fi ke yo renmen. Cho sa pral chofe. E se mwen k gen cho. M di n sa souvan. Ayman Junior Rigolo, Axiom Graphic, Stefano State, Jingle, Bow! Gade yon bèl cho Bondye ban mwen. Jezi ban mwen, Satan vle gate l. Si m ta vle, ant kaptenn nan oubyen G-Mama, nou t ap di cho sa jodi a n ap kòmanse l avèk lapriyè. Kiyès nan nou ki t ap prè pou priye ansanm avè nou? Se si ke nou konn egzistans Bondye. Ben wi. M ap priye. Ou vle priye? Enben pa gen pwoblèm. Ann ale. Bon. Zye fèmen. Zye fèmen. Bondye Granmèt, nou konnen se ou ki Wa inivè a, ki mèt tout bagay. Tout sa k ap fèt sou tè a, pou l byen pase, si n pa pase pa ou menm, ann di fasilman n ap fè kòve. Donk, emisyon sa kòmanse, n ap mande w pou w mete nou sou bon ray, pou sa nou vle pase a, pou l pase byen, sa ki pral fèt la. Pa kite nou, pa kite n dewoute, kite n sou bon wout la. Nou priye w konsa, pa paske n bon, men nan non Bondye. E nan. Amèn. Amèn. Bon, ok, amèn, amèn. Ok. Lasosyete, cho k pral fèt jodi a, se yon cho ki vrèman diferan, jan m di nou an, se yon lòt tematik nan Pi Lwen Ke Zye. Li rele G-Mama. Li fèt fi. Donk, fi ki pa, ou pa hermaphrodite. Non. Sètadi ou pa gen anyen ki pa anba. Sa vle di ou fèt avèk vajen nòmal. Non, ditou, ditou. Ladan l pipi, ladan l ou gen règ. E wè. Ou menm se menm jan an tou. Wi. Men, ofèt, mantalite ki devlope a, konpòteman, stil nou, langaj nou, se nou wè nou tankou yon gason. Wè. Men, nou anndan sosyete a menm jan avèk tout moun. Nou toulède, menm jan avèk tout kominote a konnen ke nou pa merite lanmò pou sa. Èske se devni ou devni konsa, ou dimwens ou grandi konsa, ou fèt konsa? Kòm etan on tòd, anfèt on stud ou on tomboy? Mwen salye w Rigolo, mwen salye chak grenn super branche ki pral gade show a la. E non pa m se Mardochée Marly Augustin. Se yon plezi, jan m di a, se yon onè tou pou m la jodi a, pou m pale, pou m vin pale de Tomboy ki se yon, m te ka di, kominote kote ke mwen apateni la. Ki se Tomboy, si w vle w ka rele l stud. E, men nou menm nan kominote pa nou an, se, nou se de pèsòn trans. Men, e, pou vin yon tomboy, èske m ka antre jisteman dans le vif du sujet san ke m pa fè yon ti elabore ki kote sa soti? Ou mèt ale. Ben, deja, nou apateni avèk yon kominote ki se LGBT. LGBT a, si n ap pran pa definisyon pou nou egzamine chak grenn lèt ki nan sig sa, e m panse w gen yon ti tan kanmenm. Wè, wè, non, non, non. Tande, tande, ban m di w. Ou wè jodi an la, nou nan pi lwen ke zye. Tout sa k pral pase pandan inèdtan edmi an, se pou nou tout li ye. Sa vle di, ou lib pou di sa w vle, jan w vle, fè sa w vle. Alèz. Donk ou pa bezwen pè, nenpòt sa w vle ou mèt fè. Ou pa menm bezwen di, m ka fè tèl bagay, se show ke li ye. Dayè, nou bezwen larepiblik konprann, e konprann e tip de moun sa yo. Paske se yon ekip moun ki diferan pa rapò avèk lòt moun. Bon, m dezole si m di diferan, se paske nou diferan vre. Wè. Dakò. Ben, ann vanse, e ke nou t ap pale de sigle LGBT a, epi nou pral egzamine chak grenn lèt yo. LGBT a, ki sa l ye? Ou genyen L ki se lesbyèn. Lesbyèn nan ki se yon fi ki rekonèt ke l se fi, men ki gen de relasyon seksyèl avèk fi parèy li sèlman. Nou genyen B a, e LGB, B a ki se bi, se ke yon fi oubyen yon gason, li alèz pou l gen relasyon seksyèl avèk tout pèsòn tou lè de sèks yo. Yo alèz. E kounye a nou rive nan vif e manman koze a ki se T a, ki se lè pèsòn trans. E pèsòn trans sa yo, yo ne òm ou fanm, men yo pa santi yo alèz nan jan ke yo fèt la. Ann di ke moun sa yo se, ann pran egzanp mwen menm, avèk frè m ki la, m pwofite salye frè m. E. Chak fwa w di frè m, m ap raple piblik lan se de fi ki la. Enben vwala. Yo fèt avèk ti bouboun nòmal. Ok? Men mantalite a, mantalite a kòmsi, dezole, yo vle korije Bondye. Se sa ou ye la, e la w ye la, nan T a. Non. Okontrè, nan T a, men se pa ke m pral korije Bondye. Si, kòm ou touche pwen korije Bondye, èt siprèm nan, li pa konn fè erè. Li pa fè erè. Nou menm ki la, nou pa erè. Nou pa erè, nou fèt a imaj li. E m konnen li menm sèl konn poukisa l fè nou konsa. Nou pa chwazi konsa. Nou se de moun ki, m te kab di, yon stud, e m te ka di tomboy la, se yon moun kote ke se yon espri maskilen ki enkane, ki, m te ka di, ki pran nesans nan yon kò feminen. E ke ou fèt w ap grandi, fò w viv, fò w fè sosyete a plezi, kòmsi pou yon seri de bagay, men lè w ap grandi, an bazaj, ou koube a tout nòm, tout sa sosyete a mande pou paran w tou, fò w fè yo plezi. E ke, men arive a yon sèten moman, hey, w ap di, hey, faut que je vive moi-même, pour moi aussi. Paske tèt mwen, gen de aspè nan tomboy, nan kesyon tomboy la, il y a ce qu'on appelle aspect psychologique et aspect psychique. Lè w wè psikolojik Rigolo, ou wè sèvo. M genlè te byen chwazi, papa. Apa w ap byen depoze la, ann avanse. Ou wè sèvo Rigolo, ou wè mantal psikolojik. Tout kò jan w ap gade m lan, ou di, wè, kèt sa se yon fi. Men mwen menm, le mal-être. Psichik, kote psichik kesyon an ki di tèt mwen, m panse kòm yon gason, tout sa m ap fè se yon nonm, pa gen anyen, tout sa ki anviwònman m, tout sa m ap fè se, je suis comme un homme, et je suis un homme. Sa vle di, vin nan kesyon an. Deja, ou kòmanse gen pwoblèm pa w. Epi, lè w nan sosyete tankou la nôtre, e sosyete sa a, se yon sosyete, ann di ki Ipokrizi, mwen menm k ap pale avè w la, j'ai fait des études de droit, m se yon juriste de formation, men m sibi anpil, tout fòm de marginalisation. Men a un certain moment, m ap di, hey, fò m kite tout bagay sa yo mwen menm pou m avanse antanke mwen menm. E lè m vin, lè m kòmanse santi sa, m santi ke, kòm ou sot pale de Bondye la, m santi ke se yon defòmasyon biyolojik. Defòmasyon, ou sot pale de hermaphrodite, excusez-moi, pou ti anpresman. Hermaphrodite talè a. Moun sa yo, se de moun ki fèt avèk de sèks. Gen dwa gen yonn ki pi devlope kon lòt. Epi, Ki gen rapò avèk òmòn yo tou. Wi, ki gen rapò avèk òmòn yo. Gen de moun tou ki fèt siyamwa. Lè siyamwa yo ka opere. Sa depan de paran an, si paran an gen lajan, li ka chwazi di bon l pral, de jan yo fèt la tou, gen de fason yo fèt tou, yo gen dwa pa ka opere. Ebyen konsa tou yon trans tou, trans lan gen de aspè ladan l tou. Se la w te rive talè a, nan T a. Wi, nan T a, trans, se sa, se dosye pa m. Nan T a tou, T a, gen sa k rele transseksyèl, se lè pèsòn opere. Yo deside opere, kòm m ta pale de operasyon, lè moun nan tèlman santi l pa santi l alèz, donk li deside di vwala, men kòman m vle viv. Mwen menm e avèk kaptenn nan ki la, nou se de transjan ki gen diferans ya, paske nou menm nou pa opere, nou non opere, nou se de transjan. E ke Kisa nou vle fè? Ki anndan lojik idantite de jan tou. Ya, vwala. Se konsa nou idantifye nou. Ok. Vwala. Idantifye nou, nou sòm dè pèsòn trans. E Kaptenn e mwa. Donk, vwala. Donk LGTB. E B a? LGBT. B a te di se bi, bisexual. Ok, an se LGBT. LGBT. Bisexual, bisexual la se de moun tankou yon gason la alèz pou l Pou l kouche avèk gason parèy li, li tout osi alèz tou pou l kouche avèk on fi. Li pa gen kras pwoblèm, li aksepte l, li asime l. Men trans lan, gen de moun ki konn di, yo ka wè m la, yo di m masisi, yo ka rele m lesbyèn. Non, m pa ni lesbyèn, m pa ni masisi, m se yon trans ki renmen. Ou mèt pale, ou mèt pale. San filtè. San filtè, non men se pou sa w la. Yeah. Ki renmen fi. Ki renmen fi, ki kòmsi. E ou gen mennaj fi. Kesyon mennaj la, n ap tounen sou li talè. Ok, vwala, pa gen pwoblèm. Se yon lòt dosye, li se yon lòt show. Dakò. Dakò, fò nou pase kòn nan avèk lòt, lòt, lòt. Non, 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 e mwen k ap mennen show a, m poko fin avè w. Oh, sa k pase w la a? Ok, ann ale, non, non, kite, kite m mennen w. Kite, nou p ap kouri. Kite m mennen w. Donk, sa vle di ke lè w fin bay tout eksplikasyon sa la, jodi an la a, ou rann ou kont ke ou alèz nan po w, Apre ou fin grandi anba anba obligasyon. Anba tout obligasyon ou koube. Epi a yon sèten moman ou di tèt ou men non, la mennan fòk ou viv pou tèt ou. Èske ou feel good? M tèlman byen rigolo. Se yon bagay ki, m ap di w sa kou m fè chè de poule. Paske se la, se konsa m santi m. Se konsa m rekonèt mwen. Désolée maman, je sais que tu vas regarder ce show. C'est dommage, je sais que ou se fwa kretyèn ou pa pèmèt, m konn tout konba ke w mennen. E Eskize m krake, paske m konnen kisa ke, kisa ke li andire, tout sa l fè. Dèfwa ou kilpabilize tèt ou, ou di se paske papa n'était pas là, papa nous a laissés depuis à 12 ans pour aller e pou chèche yon meilleure vie ailleurs. Jan tout moun fè l, kite peyi a, ale aletranje. Donk, paske w leve m sèl, ou dèfwa konn ap kilpabilize tèt ou, èske se pa ou menm ki fè sa? M ap di w non cheri. E depi a 12 ans, A 12 ans, m konnen ke m ap viv, lè w voye m achte, m ap viv, m ap fè kòlè, ke m santi m s on gason. Depi a 12 ans, m konnen m s on gason. E ke, dezole cheri, m ap di w sa ankò, men w konnen pitit ou renmen w, sa pa chanje anyen, anyen, absoliman ryen nan tout sa w te ban mwen kòm edikasyon, tout sa sosyete a mande m. M fè tout jiskaske pou ka, pou ou, pou ka fyè, pou sispann kilpabilize tèt ou, e m pa dewoute, jan m di w la. Ann di plito ke M anvi di, se, m te ka di ke m ne contre nature, èske se sa? M konn ap kesyone tèt mwen, men m vin arive a yon sèten moman ke m pa kesyone tèt mwen ankò, e ke m aksepte m, e ke m byen, je suis vraiment bien dans ma peau, e ke, Men depi a 12 ans tou, ou santi w se yon ti gason, men ou pa jwe a poupe? Non, okontrè. Ou te plis renmen foutbòl, ou renmen zam, ti zam jwèt? Foutbòl, foutbòl se afè pa m, epi lè achte rad pou, lè manmi achte rad pou nou, manmi te kab di w, si l achte wòb l ap toujou fè pou ou, paske li menm se yon tifi l fè, li toujou di e mwen premye pitit li, e ke se e rad l ap toujou fè ti wòb, bagay sa yo, lè m pral nan sètifika ti wòb. Sa se yon siy danekdòt. E ke mwen menm kote m alèz, m gen ti frè ki vini aprè m, se lè ke m wè m vòlè bòt ti frè m yo, m vòlè pantalon ti frè m yo, bagay sa yo, e lè sa m santi m alèz, e m G, yeah, m santi m. Ou vin G mama. Feel good, yeah. Ok. Ann nou mete w sou yon ti poz tou piti pou n al jwenn kaptenn nan ki soti Leyogàn. Wi, mwen se LVL kaptenn nan, ki fèt Luckendia Vaby Léonce, se non mwen sa. Mwen gen 24 an. Jan w wè l la, mwen se yon stud, dizon yon tomboy, yon mal fanm pa mal gason, Wi, yon mal oubyen yon femèl gason. Wè. M ap salye w Rigolo, tout staff Pi Lwen Ke Zye a, staff Slate Nation, Stainless Makeup, epi mesye ki poko di m non, men m respekte anpil. Ok. Se Romano, Romano. Romano, m pap bliye ankò. Men kilè w rekonèt ou, alò ou fèt fanm. Wi. Avèk ti tete, tout bagay, tout sa yo. Men kilè w rekonèt ou anndan kò on gason? Ok. Paske, ofèt, ou pa yon gason, men nan tèt ou, ou rekonèt ou anndan kò yon gason e ki k ap twonpe vijilans yon fi. Non, m pa wè m konsa. M toujou wè m di si, dèfwa m ka di wi, m rekonèt mwen s on fi. Menm jan, dèfwa m ap di wi, mwen s on gason. M pa gen a sòti de la. Sa depan de ki pozisyon. Mwen rekonèt, anfèt, depi m tou piti, nan mwen menm m pa janm santi m fi. Bon, kòm mwen tou, mwen leve yon fason, se pa moun ki twò renmen, m pa moun ki renmen pale. Donk, pou m te jwenn moun konnen sa, swa pou m te avwe bay yon moun, li pa t fasil. Men, m panse depi a 8 ou 9 an, mwen konnen wi mwen renmen fi. Men depi byen avan, m te toujou santi m gason. Epi, gen yon bagay ki te konn rive, men moun lakay mwen pa janm konprann jan sa ap fèt la, jan cheminman ap fèt nan mwen menm. Paske, m te toujou renmen rad ti gason, epi sa ki te fasilite m toujou abiye an ti gason depi m tou piti, menm si lè m ap fè gran sòti, manman m toujou veye aske mwen mete rad tifi pou m bèl bagay li menm. Men li konnen tou m renmen rad ti gason, li pa t ban m pwoblèm a sa. E bon, papa m mouri lè m gen 12 an, m sonje papa m te la, pou m montre w tèlman depi m piti. Yon moun, m pa sonje kiyès ki te pale papa m poutèt m ap mete rad ti gason toutan. Li te di m non, e paske l poko demwazèl. Kou l demwazèl, l ap pran fòm kò l. Men mwen, m pa t janm met nan tèt mwen m gen pou m demwazèl. Men sa ret nan tèt ou, paske. Koz depi m tou piti, anfèt. Sa se yon mank dega. W ap grandi an ti gason epi papa w panse se yon tifi l fè. M te nan laj, ann di mwa 1, mwen te 8 an, 9 an. M te toujou konn ap fantasme sou fi, kòmsi ti fi ki zanmi m, mwen renmen, men sa m ta renmen fè avè yo. Men pou m byen di w, se pa kòmsi mwen konnen mwen prale gen pou m gen relasyon avèk fi. Men m toujou te konn santi sa. Epi lè m nan mwa 1, 2, sa mwen vin gen kapasite pou m di yon fi ke m renmen. Ou pa pè? Bon, wi mwen pè. Mwen te pè, men mwen te fè l kanmenm. E la mwen konnen, oke, se konsa mwen ye. Epi toujou kontinye, koz paran m se yon fanmi relijyez. Mwen menm tou, mwen te nan koral tou sa. Sa te toujou rete konsa. Donk, m pa vle avwe, men m toujou abiye an gason, nòmalman. M pa jwe a poupe, bon, depi m te piti, se foutbòl, baskèt, sa yo m te konn fè, ti gason ap teke mab, m ap teke tou. Men, paran m pa t janm prete atansyon avèk sa. Kòmsi, m panse nan epòk la, ou, li te difisil pou w panse e sa, kòmsi, sa, bagay sa yo potko an vòg, ou dimwens, pa t ko gen twòp moun ki fè l pou, depi w te wè sa, pou w te di, e sa, e sa ki ka fè l sa. Donk, mwen grandi konsa. Epi, pou paran m, wi, m pa t janm avwe anyen. Bon, yon fi, mwen vle di sa la, sa rive lè m gen kòmanse gen ti relasyon avèk fi. M eseye avèk gason. Ah, ou eseye kanmenm? Non, men nou pa fè sèks, men mwen te eseye avèk yon gason. Ou eseye renmen avèk yon gason? Wi, sa pa t mache. Sa k pase? Ou santi ke w ap fè yon bagay ki kontre nati? Yeah, men mwen renmen tou lè m mwen menm, m jis mwen menm. M pa renmen fake anyen. Mwen vin nan emisyon sa. Se pou di laverite. Se pou m di verite e pou m montre w kòman m oze. Pandan m la, sa poko janm rive yon fwa mwen mennen yon fi lakay manman m. ni pou m di manman m wi ke mwen lesbyèn. Donk, menm jan w te fè a, donk m ap eskize m kote manman m, nòmalman li fè anpil efò. Men manman w wè w pa nòmal. Li pa wè m pa nòmal. Non, li wè m pa nòmal, men mwen m nòmal. Non, non, lè m di w wè w pa nòmal la, se nan lojik manman an. Non, manman m soupsone sa, bon, li konnen sa, men se pa mwen menm ki, paske mwen m pa vle blese l. M plis renmen kite li gen dout, ti dout lan, sa ka fèt, sa pa ka fèt, ok. Men mwen m poko janm vrèman oze pou m di manman m, vwala. Nou pral antre nan moman bagay la. Nou pral antre nan, ki laj ou gen jodi a, Edjimama? Ah, je suis dans les trentaines. Sa vle di m son lepè. Non, non, m pa ka bay ti Pa je suis dans les trentaines. Li menm li gen 24 ans. Ou se ki laj ou gen? 34 ans. 34 ans. Donk ou gen 10 ans anplis. Ok, men m pa vle ofanse nou non. Donk nou 2 a nou pa t ap ka renmen. Non, non, ditou pa. Sa k fè sa? Non, paske mwen menm, stud, bon, sa fè gen bagay, wè, fò nou, te ka di mete klè pou piblik la, non. Ok. Donk, renmen avè l, renmen avè l, se tankou, se de gason ki ka nan yon relasyon. Bien sûr, tout kòm ou menm ou pa ka renmen avèk Non, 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 ditou. Nou menm, enben vwala, nou menm tou, nou pa ka Men ou poko janm yon stud pou gen vibe ki pase pou li. Janm, fò m ta fou, m ta pral yon psikològ, Rigolo. Ni ou menm tou. Oh! Sa rive, men Mwen wè yon foto yon moun avèk yon mayo gason, men figi l nòmalman bèl tankou yon fi, cheve l penyen nòmal, wi, mwen di moun sa m pa, mwen apresye l, m ta renmen l mennaj mwen. Se aprè mwen vin rann kont ke se yon stud. Men aprè sa non. Dayè menm m pa menm renmen gen yon stud pou zanmi m. Ok. Wè. Kèt, gon pwoblèm. Marye ou selibatè? Selibatè. Selibatè, m pa tande, ou konnen, ou konnen si m pa tande piblik lan pa tande tou. Non, selibatè. Finalman fò m mande, fò m al kay doktè pou m konn si mwen gen pwoblèm nan zòrèy oubyen se envite yo ki pa pale fò. Selibatè. Marye ou selibatè? Selibatè. Men si w t ap gen pou marye, ou t ap marye avèk yon fi? Sètènman. Avèk yon fi? Avèk yon fi. Pa gen pwoblèm. Pla prefere w? M renmen pire de pwa. Animal prefere w? Animal prefere, non, m pa renmen bèt. Disiplin spòtiv prefere w? Foutbòl. Tip fanm prefere w? Fanm. Fanm. Depi se fi ou pa gen pwoblèm? Non, pa depi se fi. Enben, sa ka mande w tip. M pa vrèman gen yon tip. Men m renmen moun ki edike, ki pa lèd, m pa pral di m renmen moun bèl fanm. E premye bagay m vize, fò w edike, sa sèlman. Fò w edike. Ok, koulè prefere w? Noir. Bon, anfèt, kesyon sa mwen m vin gon pwoblèm ladan, kesyon sa ke m pral poze la, paske m pa konnen, men se vre ke m gon ide de repons lan, men ban m eseye mande nou l, ak prezèvatif ou san prezèvatif? Avèk 100. Lè 2. Gen kapòt pou fi? Non, pa kapòt pou fi, bon wi gen pou. Ah ok, ok. Pa gason yo tou. Donk nou menm nou itilize des aparèy ki petèt fè de penetrasyon, e bagay an pwofondè. Dèfwa gen moun ki alèji avèk plastik la pou byen di w. Kon nou mete kapòt lan ladan l. Se de aparèy ke nou achte nou mete nan senti nou, ou like tankou yon gason. Men nou pa, la sosyete men se sa n ap eseye konprann, pa gen de frotman. Non, surtout pas. Oh, ou kòmsi fè lanmou avèk yon fi ou pa, ou pa, ou pa gen frotman. Non, frotman, sa depan de, kòman frotman? Ah, bon. Sa depan de la pèsòn. Bon, bon, bon. Lè de vajen yo rankontre. Non. Non. Spak! Non. Non, non. Stad la, y a gon, sa yo se w ap jwenn li nan, lè m t ap, m te nan klasifikasyon, m t ap eseye egzamine Sig la pou ou a, w ap jwenn li kote lesbyèn yo. Paske nou, nou pa lesbyèn. Donk nou pa nan fwote. Sètèn fwa nou pa nan kwaze epe. Men wi, nou lesbyèn tou. Sètèn fwa. Paske nou se fanm, nou pa ka nye sa. Nou se fanm e nou sèlman renmen fanm. Donk nou lesbyèn. Pa vle ke nou gen ti mezantant antre nou, men nou gen yon kote ke nou apateni, ki se nou se de pèsòn trans. Ban m di w, se vre, nou konnen nou menm nou gen yon chanjman ki fèt. Men pou m byen di w, se pa nou t fè l. Nou jwenn nou konsa. E kòmsi ou fè, se jis yon disosyasyon ant lespri w avèk kò w. E mwen m p ap menm di se lespri m avèk kò m, se jis ke, imajine w m gen bab. Wi, se sa m ap gade. Tout kò m se plim. Tout kò w. Wi. Bon, m pa konnen si w t ap vle montre M pa vrèman konn wè fi konsa, non. Imajine w m gen bab. Anpil pati nan kò nou se gason. E w pa koupe bab yo? Ou p ap koupe yo tou? Non, m koupe, lè m koupe yo, yo vin plis, donk m kite yo. Ou pa wè tout la, y ap vini. Wè, la, la, la. Donk m pa, m toujou di non, m pa yon trans. M jis lesbyèn. M dezole, pa yon, fò m te sipoze gen yon espesyalis nan domèn nan avè m pou ki ta ban m plis eksplikasyon. Paske ou imajine w gade w, ou di tout kò w se plim. Wè. Vwala. Men, n ap avanse, wi. Donk, ki pi gwo blòf ou pran nan vi w deja, G-Mama? Bon, ou konnen, a laj nou, blòf yo, y ap anpil. Gen de fi, kèlkeswa jan w ye, ou wè jan m chay, jan m byen kanpe, bèl ti tonton. Menm jan w ap bay kou, yo ba w kou tou wi. Yo ba w kou. Wi, alèz. Ou pran nan FKD. W ap pran kou, dèfwa moun nan konn di w li renmen w, bagay sa yo. E pa gen anyen ki pral pwouve w ke moun sa pa renmen w vre. Men se aksyon, gen de bagay li pral poze w pou mwen, m wè sa kòm yon pi gwo blòf. On pi gwo blòf. E ou pa janm gen konplèks pa rapò avèk jan w ye dan lasosyete, e kaptenn nan? Konplèks, kòman? Bon, se a di, ban m di w, gen de moun ki gen dwa just wè w, epi l gade w, li di kèt menn, gade yon jèn fi k ap gaspiye. Sitou moun kretyen yo. Sitou moun ki wè sa yo kòm de sijè tabou. Souvan. Ou konprann? Wi, tankou mwen menm, tankou mwen, m se yon moun ki eklere. Afè moun pa regade m. Ou, jan w ye, ou ka, jan w vle ye konsa w ye, ou vle vòlò, w vòlò, kidnapè, w kidnapè. Non, e pa jan w vle ye. E pa jan nou vle ye. Se konsa nou ye. On segonn, se yon parantèz m ap fè. Moun nan vle vòlè, mèt vòlè. Ou vle kidnapè, w mèt kidnapè. Ou vle kadejakè. Sof ke w deja konnen, ou gen de wout, prizon oubyen simetyè. On moun ki gen vle pran oryantasyon seksyèl li tou, se li menm. Chak moun ap mennen vi pa w, chak moun ap regle afè pa yo. Men pa kont, konplèks lan se te kòmsi yon moun ki gade w li di kèt menn gade w pase. Ou menm ou se yon bèl fi. Ou se yon bèl fi tou. M vrèman dezole chak fwa m di fi paske mwen menm m pa ka m pa ka sote nòm yo. Nou menm nou wè nou se de bèl ti tonton, bèl ti lepè, ou konprann? It's ok, pou fè rir li funny. Men tankou la m gen de moun k ap gade m la k ap di kèt men Rigolo kite moun yo di sa yo vle men gen moun k ap di tou men wi fò Rigolo korije yo. Èske w konprann? Donk se tout sa yo genyen. Men sa w di an pa fwasan. Koz mwen lè m wè yon moun fè sa m jis wè w ba ou menm. Ou jis pa gen nivo pou w konprann. Chak moun se yon moun, chak moun ka fè sa yo vle. Chak moun fè chwa yo vle e vwala ke se pa chwa nou fè. Nou jis konsa, nou jwenn nou konsa. Ok, pa gen pwoblèm. Il y a ce qu'on appelle la masturbation féminine. Donk, ou menm ki plis rete nan trans lan. Donk, ou son moun, ou pa fè fwotman, ou pa fè fwotman de vajen ak vajen. Bon, langaj kreyòl la se dekrè. Brèf, donk sa vle di ke ou plis son moun ki jwenn feeling ou ki jan? M pran plezi m nan plezi moun nan. E masturbation ou pa fè sa? Non, masturbation an m wè l kankou. Non men gason fè masturbation. Non men mwen non, non, jamè. Ou poko janm fè sa? Non. Sa k pase? Sa k pase ke mwen menm. Men pigaw ap mal viv non Jimama. Non m ap byen viv, okontrè, paske sa pa, m pa janm fè sa. M pa alèz, m pa alèz ak kò m, kòman m pral fè l? M pa ka fè l, m pa alèz. Ou fè masturbation ou menm? Mwen fè l, m pa touche kò m. Depi m sere pye m, m ka fè l. Ah, donk ou gon teknik ou menm? Wè. Oh my God! Sa vle di ke ou gon jan w sere, donk ou vle di m ke tu as de grandes lèvres. Donk li dòmi deyò. Donk depi Wi, asireman, paw la dòmi deyò. Wi. Donk depi l kole nan pye w. Tankou yon, pa, prèske tankou paw la. Non, pa long men kanmenm, wè. Ou ta di sa. Really? Wi. Ou menm tou? Non. Nou pap bay manti la. Bon, e ou konn sa k ap fèt la a kounya la? Piblik la ap di kèt, Rigolo, fò w fè l ba w wè pou w ka di nou si se vre. Antouka, pa gen pwoblèm. Pastè oubyen ougan? Les deux. Pastè oubyen ougan? M pa renmen pastè. M pa konnen si m dwe chwazi ougan, m ne pa renmen pastè. Bon, pastè. Yo pale nou mal twòp? Non, pastè pwotestan yo. M pa renmen jan yo fè l. Ok. Kòmsi m santi se de moun, kòmsi ki jis ame, ki ap fòse kèk moun ki pi ba, ki pa konprann, ki jis pran jan moun yo ap ba yo levanjil la yon fason m pa konnen. Kòmsi pastè yo se Bondye yo ye. Donk m pa renmen pastè menm. M pa tolere sa. Ok, pa gen pwoblèm pour la vie ou pour la nuit Action Graphique. Jingle! Pour la vie ou pour la nuit, m pa konn jan bagay sa pral fini nan men m la, piske kanmenm, m pa ka fè l otreman. Pour la vie ou pour la nuit, Ti Josenie. Rien du tout, kisa m pral ba Ti Jos? Kòm se yon atis ke m renmen, nou ka, hey, nou bay blag, nou pale de mizik paske gon dènye mizik li lage la, m renmen l anpil. Ah wè, e m pa konn kiyès se. Avèk Rutshelle. Ah, avèk, e pa Rutshelle la, mwen renmen pa m nan, se m vin touche a. Rien du tout. E m gon bann moun ki pran kòb mwen ki pa vle peye m, fò yo peye m. Ou konprann? Rien du tout. Non, men nou ka, non, men puisqu'il est un homme. Et moi-même, qui suis-je? Je suis également un homme. Pour la vie ou pour la nuit, Alan Cavé? Rien menm. Donk kòman Alan, kijan? Kisa m ap fè avè l? Kisa? Kòman kisa? Kisa w fè de yon nwit avèk yon moun? Men se yon gason m ba ou, se yon gason. M pa vle l. Pour la vie ou pour la nuit, Dener Ceïde. Se yon atis mwen renmen anpil. Men, si m al nan yon bal li m kwaze l, m ap gen anpil bagay pou m di l. Ou konprann? Paske m renmen tèks li yo. M espere ke lè Dener Ceïde ou fè ban mwen envitasyon non pou nenpòt pwochen bal la pou n diskite. Sèlman sa. Pour la vie ou pour la nuit, James Germain. Menm pa yn segond. Sa k pase? M pa renmen l. Ou pa renmen gason? Epi m pap fè anyen avè l wi. Non, anyen menm. Pour la vie ou pour la nuit, Shassy. Pase m vire ba yo la. M gentan vire yo. Non, sa son. Shassy, hein? Ouais, Shassy, it's ok. Pour la vie ou pour la nuit, Rutshelle Guillaume. Pour la vie. Pour la vie. Jèn jan ranje kò l pou l di pour la vie. Pour la vie ou pour. M vrèman dezole paske pèp la nou wè ribrik la ale pou l gate nan men m. Mwen menm, m vle fè l egzakteman jan pou l fèt la, men ou wè medam yo, I'm so sorry. E mesye yo, yo pa aksepte bagay sa. Pour la vie ou pour la nuit, Chichi. Alò, Chichi, Chichi 22. Chichi. Chilove Perrin. Pour la nuit. Pour la, sa k pase? Chichi se yon trè bèl fi. Men hey. Pour la nuit, Rigolo. Pour la vie ou pour la nuit, Emeline Michel. Emeline Michel. Pour la vie. Pour la vie. Wi, m renmen l anpil. Ou tou fè, ou tou, ou tou, ou tou, ou tou di l sa. Wi, m renmen l anpil. Pour la vie ou pour la nuit, Lunise Mars. Lunise Mars, pour la vie. Pour la vie. Lunise. I love you, Lunise. Yo, se. Petèt ke moun sa m pral pale yo nou pa konnen yo, men nou konn sa m pral pale a. Pour la vie ou pour la nuit, Jane 12. Jane 12. Ah, sa ou pa konn sa k Jane 12 lan? Ou pa konnen, mwen m konn sa l ye, ou pa konn si se yon fi, si se yon gason. Ah, non, bon, m pa, si m pa konnen, anyen menm. Pour la vie ou pour la nuit, Pimp News. Pimp News, m pa konn si se yon fi, si se yon gason. M pa konn sa l ye. Pimp News, m pa konnen menm. M pa konnen pou anyen ditou. Paske m pa konn pèsonaj la. Se m jis kwè y ap poste Jane 12 kòm Pimp News la tout Jane 12, men m pa konn si se fi. Si se gason. Si se gason. Donk nou confuse la. Selon mwen, se gason yo ye. Selon ou. Wi. Donk Jane 12 la pa t ap bon pou ou, si se yon gason li ye. Non. Men si se yon fi, li bon pou ou. Alèz. Pour la vie ou pour la nuit, moun ki nan vi ou kounya la, la n ap pale de mennaj ou ki se yon fi. Pou kounya la Rigolo, nou, si m di yon moun m pa gen moun nan vi m, l ap difisil moun yo gen dwa pa menm kwè m, men gen de laj ou rive Rigolo, Ou anvi fè vi w. Fò w poze pou di w fò w stab, w ap chèche du solide, du sérieux et du vrai. Ou pa ka nan ti mennaj kounya, mwen menm a laj mwen rive la, ou konprann, m fin fè tout sa pou m te fè deja. Paske ou ka zon bò Pòtoprens, se jan w ap pale. Alèz, gen postilan. Si m di pa genyen, men fò w gade, pou w wè, pou w di, ok, sa m ka fè wout la avè l. La pou kounya la, se stabilite n ap chèche, nou p ap chèche mennaj. Pour la vie ou pour la nuit, moun ki nan vi w kounya la, Kaptenn? Ki son fi, byen si. Pour la vie. Pour la vie. Ouais. Ki laj li genyen? Ki laj li genyen? M pa bezwen bay laj li. Non, èske l pi gran ke ou? Li pi gran. Li pi gran ke ou. Men se ou k ap dirije bagay yo, e ou gason an. Wi. Nan tèt ou. Wi. Pour la vie ou pour la nuit, Axiom Graphique. Jingle! Kaptenn, Wi. Gon ti non yo ba ou ki di lave lè a. Poukisa yo ba w non sa a? Lave lè a? Poukisa? Anfèt, se, m pa konn poukisa. Ah, ou konnen, ou konnen. W ap viv Leyogàn, pa vre? Wi, m ap viv Leyogàn. Se Leyogàn menm non sa a soti, lave lè a. Sa vle di, ou se yon moun la ki, si m vle fè yon ti takle w, donk ou gate anpil ti medam nan Leyogàn, se sa lave lè a vle di wi. Gate, m pa gate yo. Yo te deja konsa? Bon, Oubyen yo vle fè eksperyans yo? M pa konnen. Ok, men kesyon sa vrèman, se takle m pral takle w la, m tou di w sa. Donk si w pa vle reponn, ou pa reponn li, li tou pou ou tou. A ki laj ou pèdi vijinite w? Paske m pa kwè nou vyèj ankò. Hein? Ooh, vijinite m. Laj ou te ye? 16 ans. M pa tande. 16 ans, 16 ans. Men kiyès ki pran l? Yon fi oubyen yon gason? Pa bliye, lè m t ap kòmanse, m te di w ke Gen de kote w ap, gen de moman fò w fè paran plezi, fò w fè, men aprè w ap santi ke w pa, ou gon malèz, donk ou te gon mennaj gason? Ya, alèz. Donk mennaj gason ki fè lanmou avè w nòmalman? Pandan plizyè fwa? Pa nòmal, non, pa nòmalman. Konbyen fwa? Ah, m pa bezwen konn konbyen fwa, Rigolo. Non, m just bezwen konnen, m just bezwen konnen. Fò pèp la konnen. Ou konprann, men nou pa vyèj. Ou pa vyèj. Ou menm tou, èske ou gen vijinite w toujou oubyen ou vyèj? M pa konn si m dwe di m genyen l, a si m pa genyen l, men wi m te fè sa avèk yon fi e sa fè lontan. M te timoun. Avèk yon fi? Wi. Kòman? Tankou yon fi ki pran vijinite w? Wi, koz li te pi gran pase m, m pa vrèman konn te konn anyen nan bagay sa yo. Donk, m ka di sa fè lontan mwen te trè timoun, ke m pa bay laj la. Ok. Non, ou ka toujou bay laj la. Si fi a te pi gran ke ou, donk li te abize de nayivte ou di mwens li fè w sa. Wi, konsa. Men se konsa, se konsa li fè l. Paske li pa gen mwayen pou l, ou konprann, se konsa, se konsa. M pa vrèman konnen. Ou pa konnen. Non. Men, a ta konesans, ou pa konnen gon gason ki te pran vijinite w. Non. Ok. Gen de stòd ki konn trè vyolan avèk medam yo. Lè m di w vyolan, kòmsi medam tomboy yo, stòd yo, yo bat fi anpil. Paske nan tèt pa yo, avèk fi yo ye a, fi a poko konprann kisa bagay la ye. Kòmsi yo pran bagay la alalejè. Nou menm nou pa pran l alalejè. Menm nan movie m konn ap gade, ou konn wè yo di, on fi ki nan mouvman sa sèlman, li pa nan mouvman gason, depi lè al pran gason, ou wè lòt fi a menm anvi vle tiye l, li trayi kominote a, l this that. Ou bat fi anpil, Djimama? Non, bat fi Rigolo. Mwen menm, bon, deja, m se yon feminis. Deja, mwen menm gen fòmasyon, fò m di w tou Rigolo, m gen yon asosyasyon ki se ATBH, Asosyasyon Tomboy Ayisyen, ke mwen menm se Men si w vle pase nouvèl la, se pou fòk ou pale a wot vwa. Yeah, yeah, yeah. Mwen menm ke m gen asosyasyon. Kote ke lè n ap fè fòmasyon pou ti mesye sa yo, m pwofite salye nou ti mesye. Lè w pale de ti mesye, se fi ki. Wi, tomboy, stud. An fransè yo konn rele yo garçon manqué. Garçon manqué. E ke, an tèm de fòmasyon sa yo, fò montre yo ke non, fi a menm avèk yon flè ou pa dwe touche l, vwa pou w ap leve men w sou li. Ou konprann? Men, Mwen, mwen kaptenn sispèk. M pa konnen non m pral rive sou ou wi. De tanperaman tou Rigolo, ou ka wè m pa yon nèg ki vyolan. Paske mwen menm, bon dayè fò sa w ap santi m la pou m menm pale fò. Ou parèt, ou parèt cool, ou parèt cool. Yeah, yeah, m yon ti jan cool. E ke mwen menm sa ke j'aime faire, j'aime changer les hétéros en homo. Se sa m renmen fè sèlman. Donk gen fwa m gen teknik pa m, san m pa bezwen bat ou, si pandan w avè m, pandan w, si w te hétéro, hétéro pandan w avè m, Hey, ou oblije aranje w, paske mwen je vais pas accepter ke ou gen relasyon avè m e ke. Epi pou yon fi avè w, pou l gon gason, fòk li se fi sèlman. Bien sûr, bon deja. Donk sa vin rann ke men menm pa pral ni bat ou, gen dyalòg nan bagay yo, dèfwa si moun nan te gen yon vi hétéro avan, donk ou oblije kounye a se dyalòg ou teknik paw jan w trete l diferamman de vi anteryè li, ki pral pèmèt ke moun sa ok l santi l dans le bain, e ke la m ka di mwen menm m pran plezi m pou m di ke vwala ke chanje sa. Ou menm, èske w bat fi anpil? Paske mwen wè w vin la pou pale, ou vin pou pale. M te toujou ap di kòmsi yo pa vle stòd, yo pa vle gason, swa touche fanm yo, bat. Pou sa non. M twouve sa fè basèt. Koz moun nan, li fè sa l vle. Men mwen, m se yon moun ki toujou sou la defansif. M se moun, si w ap pale avè m la, depi w fè yon min sèlman, m sou goumen avè w. E si w leve men w, m ap kase men pa w. Ou vyolan ou vyolant? M p ap di m vyolan, men m pa moun ki, depi ou montre m kòmsi ou anvi fè yon bagay, mwen m gentan fè pa m nan anvan. E konsa m ye. Sa vle di, si w ap pale, yeah, w ap pale avè m, pa fè min, pa montre m ou ka bat mwen, ou ka sesi. Sa sèlman. Bon, m pap di m bat moun oubyen. Men moun pran, moun pran slap deja. Men si w fè yon bagay, wè, m ap ba w on kou, de kou, m fini. Enben, ban m beni w pou w pa janm fè sa ankò. Ou pa gen dwa leve men sou fi, paske li pa posib. Ou pa t bat moun, ou pa t bat moun. Non, j'avais dit non. Ah, ok, ok, ok. Ou pa gen dwa fè sa ankò. Benediksyon, m pran dlo beni, m lage sou ou. Non, m pa bat fi. M byen di w, m pa bat fi. Ok, dakò. M defann mwen, vwala. Ah, ou defann ou? Wi, vwala. Ah, yo kouri sou ou. M di w sa, m pa renmen moun ban m presyon. Depi w moutre m ou ka fè a, mwen m sèvi. Lè n ap pran randevou pou n fè emisyon avèk mesye yo, se konsa yo vle pou rele yo. Epi, M te nan lari, m ap rantre pou n vin nan estidyo an. Mwen devan, Jimama dèyè. Lè Jimama desann, li di, Rigolo! Men cho sa, se yon cho mwen de dizan, wi, m tou di tout moun sa. Li di, Rigolo, m gon pipi nan tèt gigit mwen la a, prete m yon twalèt. Yo! Men se pa gigit ou genyen, se vajen w genyen. Wè, men fason l pale, fason l santi l la tou, pa m tou jan m te di w la, psichikman, se dans l'âme. Se gason m ye, se gigit m pote. Paske mwen, j'adore quand les filles m'appellent papi. Si w bezwen manje tout kòb mwen, rele m papi. Ou menm tou, ou menm tou? Non. Ki jan pou yo rele w? Kòman? Bon, jan ki fè moun nan plezi. Ok. Men ou pa pran manmi an nan men l? Non. Mwen m pa rele moun manmi, pou w pa panse a rele m konsa. Depi w rele m manmi, ou depwograme m wi. Ou depwograme w. Kijan ou gen règ? Nòmalman m se yon, pa bliye m te di w ke se yon espri maskilen ki abite nan yon kò feminen. Konstriksyon kò m menm fèt chak mwa fò m gen règ mwen deja fò m genyen l paske kote feminen an la ke w vle l ou pa. Donk règ ou vini tou. Wi. Ou di kò w plen plim, donk tout lestomak ou gen plim tou? Wè. Lestomak ou? Wi. Ok. Donk, ou menm bagay ou a dejenere nèt paske ou non sèlman ou fè bab epi ou gen plim, ou gen tout, donk ou pa, jeneralman gason pa twò renmen, èske ou pa raze ou pa bagay sa yo? Raze wi. Ou raze? Wi, men vant mwen la konsa ale m kite yo. Ou kite yo? Wi. Paske nan tèt ou se sa ki ba w e. Non, m jis renmen sa. Ou renmen sa? Wi. Ok, tout sa ki gen rapò avèk gason, nou renmen l. Ok, nou pral fè yon egzèsis ki enteresan la sou kamera Stephano Slit, youn aprè lòt. Ou n ap kòmanse avè w. Kanpe pou piblik lan gade, gade jèn jan an. Ou konprann, de bèl sentiwon, e bagay sa yo, ou konprann, gade. Wè, ou konprann, donk, si w al nan yon bal w ap danse la, se bagay kòmsi, se danse nòmal. Danse nòmal, fi a gen pou l gen jan pou l gen bo, ou menm pou l gen bèl. Ok, ban m jwe yon mizik pou m wè kijan w t ap souke kò w. Non, fò ta gen fi a la, Rigolo. Ah, bon, men gon fi sou plato a. Oh non, non, men mwen pa gen fi la. Non, nou serye, non. Non, gon fi sou plato a. M ap just jwe yon mizik pou ou, li pa anpil. Ok, e mizik sa a tou, m ap tou envite pèp la. Non, men m p ap ka danse pou kont mwen. Onètman, m p ap kapab. M ap tou envite pèp la al gade videyo a e sou paj la, sou paj la. Sa a se Kaptenn k ap chante la. Yeah. Non men sa, si m pou kont mwen m pa gen fi, m ka fè l tankou. Sa bon wi, Kaptenn, sa bon. Yeah, respè. Sa paske m pa gen fi a. Sa e bouje w ap bouje ti kò w la, Rigolo. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Donk se konsa, se just like a boy. Yeah, se wi fi a la t ap montre w bagay, Rigolo. Ou t ap danse. Kounye a la, fon ti kanpe tou, kaptenn, paske nou bezwen pèp la wè. Men nou gen tete nòmal, nou gen tete, nou gen vajen, pantalon sou tèt dèyè. Non, e pa sou tèt dèyè. Lè m abiye konsa. Ok. Wè, donk non, montre moun yo, montre moun yo. Yeah, men mwen, men mwen. Non, fon ti vire tou, fon ti vire. Bagay sa yo, donk sa son gason. Donk ou pa vle montre pèp la vant ou. Non, m pa vle sa. Ou pa vle sa. Bon, si w vle, m ka bay yon ti jòf tou piti. Ok, ok. Non, non, men ou mèt relax. Non, non, non. Non, nou pa kwè. Ok, ok, ok. Ah, men sa son gason vre. Non, tout plim nan vant la, e tankou gason nòmal, e Stephano Slate fè moun, ou pa gen plim nan vant ou menm. Pa gen plim paske m pa renmen plim. Non, ou pa renmen plim. M retire l nèt, se san plim. Ok, kounye a la, pawòl la di soyez féconds, remplissez la terre. Sa vle di ke nou vin la a pou nou miltipliye. Wi, wi. Menm si, gon pakèt moun dan lopinyon ki di tèt yo ke tè a kòmanse gen twòp moun. Bon, y ap aranje yo pou yo aranje sa. Men, kijan nou wè sa, lojik fè pitit la oubyen lojik adopsyon an, oubyen èske nou wè tèt nou k ap pouse timoun, oubyen se yon adopsyon l ap ye, oudimwens, m pa konnen kijan w pral fè paske fò nou gen timoun kanmenm. Paske si n ap swiv tout paj, se si ke w sou tout paj LGTB, nou sou paj trans yo, nou sou paj bi yo, nou wè moun sa yo, yo gen adopsyon. Gen ki konn bay jèm yo menm pou al jere pou yo dan de gran laboratwa. Kòman nou wè kesyon famiy nan? Ben voilà. Mwen menm pèsonèlman, je savais depuis à 12 ans que m se premye pitit manman m. E depi a 12 ans ke m konnen ke, dayè m konn ap fè kòlè ak tèt mwen. Poukisa m te tifi? Lè yo voye m wi, m ap mache pou kò m la, m p ap gen, m p ap fè pitit mwen, m p ap fè pitit. Sa e bagay m ap di tèt mwen. Men lè m ap grandi, e ke m vin konprann ke Gen plizyè fason ou ka gen pitit. Ou ka planifye, diskite a patnè ou an, epi vwala, ou gon timoun. Gen sa k rele pa vwa PMA, pwokreyasyon medikalman asiste. Donk ou ka ale nan yon bank de spèm, depandamman de mwayen koup la, epi ou gon timoun. Epi vwa adopsyon an tou, adopsyon an tou, ou pa neglije l. Men mwen menm, pèsonèlman, m pa, c'est vrai j'adore les enfants. J'adore les enfants, men m pa, ensten matènèl la pou di pou m. Li pa lakay ou. Non. E ou menm, e kaptenn nan? Mwen renmen timoun anpil. Wi, m ap gen, m ap fè yon timoun. Ou w ap kite yon gason e mete yon timoun nan vant ou? M pa vrèman konn kòman, men wi, m ap gen yon timoun. Ah, nan la, Gen anpil. Li trayi kominote a. Non, m pa trayi. Bon, Non. Nou kite l a libre chwa li. M pa trayi. Menm si m te pran yon gason pou mete l pou mwen, m pa trayi. Men pa bliye. M konnen a ki bi mwen fè l. Pa bliye jou sa a. A ki fen. Pa bliye jou sa a, se lanmou w pral fè avèk gason an. Non, non. M pa di w se sa m pral fè tou. Men wi, m ap gen timoun. Ou vle gen yon timoun? Wi, paske m renmen sa anpil. Ok, ou renmen sa anpil. Men èske nou pa konte marye tou avèk patenè nou yo? Paske, hey, m pa konnen si bagay sa a posib e nan konstitisyon nou an, e kijan nou vle, kijan nou wè l. Èske, paske m konnen li fèt an kachèt anpil isit. Wi. Ou konprann? Gen anpil blan ki vin marye avèk de gason isit, yo fè yo pati, anpil fanm sot lòt bò vin marye. Wi, nou konnen yo. Nou konnen anpil. Donk, se chwa pa yo. Men isit, m pa konnen si vrèman lejislasyon ayisyèn nan pèmèt ke sa fèt. Men èske, e paske nou, ou lib pou w antre nan yon lojik de konjwen de fè. Donk, ou ka ret nan kay a moun ou, jan w vle, ou plase, ou konprann, e se ta vi. Men kounye a la, èske si sa ta rive isit vre, èske nou prè pou nou marye avèk de medam ki pral pran nou kòm mari, e medam? Bon isit, e domaj ke lejislasyon pa nou an poko panche sou sa. Men m twouve ke mesye, kòm anba a sanse pa egziste ankò, m ta ka di, men m twouve ke nou ipokrit. W ap pale de parleman an. Wè, wè. M twouve ke nou mechan anpil, nou, m p ap di mechan, men gen yon pa de lipokrizi. Paske nou Oh, lè w di ipokrizi, ou vle di gen anpil nèg anba konsa, donk yo pa sipòte mouvman an. M p ap endekse yo. Ah bon? Ah bon, men ou konnen gen kèk ki. M p ap endekse yo, men gen bagay, gen de, gen bagay ki te ka fèt pou kominote pa nou an, paske nou la, nou egziste. Nou la, nou egziste, kòmsi se yon seri de kouch, nou sanse nou, yo rejte nou, nou gen yon santiman de rejè ke m wè ki genyen e nan kominote kòmsi kote ke nou n ap evolye a. So, yo te ka panse sou sa. Mwen menm, le jou l fèt, m se premye moun k ap marye nòmalman. W ap marye nòmalman. E m swete fi k ap marye avè m nan, m swete bag la la. Depi nou tande yo panche sou sa, fi k ap marye a tou, kòm se gason k bay bag tou rigolo. Ou konprann? Se nan sosyete pa nou an, e konsa l ye. W ap santi w alèz pou yon fi met ajenou epi pou l. Ah non, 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 w ap pou ou menm ou met ajenou pou pran dwèt yon fi, pou met yon bag fiyansay nan men l, tou sa. W ap alèz? Kòman m pa alèz la? Se quelque chose que j'ai pas, kòmsi m pa fè deja. Ah, ou fè sa deja? Bien sûr! Ok. Kòman m pa fè l la? Paske gon bagay, lè w avè moun nan, se senbolikman, kòmsi ou di ou antre, ou antre legliz ou marye, sa ou konnen sa pa ka fèt. Men ou ka bay bag, ou soti, men se bagay m fè deja. Ok. Men, Kaptenn, a ki laj ou premye fè lanmou avèk yon fi? Paske an pasan, nou sot jwe mizik ou an la, se ou son rapè oubyen yon rapèz? Rapè, m pa renmen di rapè. M jis yon, m se yon atis. Yon atis, ok. Paske m chante, m fè rap, tout sa. Wè, wè. Ok. E ou tande kesyon an, ou raple w? Kesyon an se kisa? Oh, sa k pase ou lwen konsa? Non, m la. M sonje kesyon an, espre m fè. Enben reponn pou m tande. Laj la. Hein? Ann di 11 an. 11 an, ou premye kouche avèk yon fi volontèman? Wi. A ki laj ou premye kouche avèk yon fi volontèman? Se te nan menm peryòd la. Kòmsi ou te nan yon peryòd, kòmsi ou toujou di, ou te nan yon peryòd kote ke w ap idantifye. Paske ou santi w ap grandi, ou gen timoun lekòl ou ke w renmen, ou gen lòt timoun tou ke w ap evolye bò kote yo, ou santi w gen santiman pou yo. An menm tan, ou santi kò w di w ke ou se yon fi, se ti gason. Donk sa vle di se nan menm peryòd sa a, 16 an, kote ke m pran l trè ta, paske manman m se pa t yon fi ki te fasil avè m ditou. Donk trè ta e ke se te a 16 an, nan laj sa a. Ok, 16 an. Donk li menm li te beaucoup plus cochonne que toi. Alò cochonne se yon ekspresyon. Se yon ekspresyon, se yon ekspresyon. Ok, bon. E finalman, chak tan m di medam, m gen enpresyon ke se mwen menm ki stipid la. Wi. M stipid vrèman. Ou parèt sa, ou pa stipid. Ah, m parèt sa. Dèfwa m pa menm tande l tou. Si se sa w di m p ap tande. Sa sòn, li just antre konsa. Donk sa vle di fò m di mesye, you know what it is, eklate tout tan. Bro. Ok. My nigga. Ok, my nigga. Donk, bagay la ap avanse, nou gon kominote nou ladan l. Gen anpil medam nan lari an k ap soufri de sa. Nou konn sa. Kòmsi ki gen stil lan, ki stòd lan, men pa kont ki pa ka afiche l vre. Men se on lè konsa lese mete on mayo, on jeans, on ba on bòt nan pye l, epi kon l santi kritik la ap vini, li oblije retounen nan jeans lan, men li gen on ekip ti mayo l mete, men w wè kòmsi tout fòm ni, jan l ye, ou wè se on moun ki konsa. An pasan, Maestro Tika, how you doing? E Maestro Tika te vle vin sou plato a, men Maestro Tika, next time w ap vini fò w vini a mennaj ou. Y a pas de problème. Donk, e medam sa yo k ap soufri yo, kòman nou, ou menm ou gen yon asosyasyon ki vrèman ap fè yon travay. Ou konprann, men kòman nou menm nou viv? Èske nou jwenn de doleyans? Èske nou feel ke nou se yon gwoup de moun ki marjinalize pa rapò avèk stil nou, pa rapò a sa nou ye? Èske pa konn gen de manman ki pa vle pa pitit yo byen avè nou? Ann antre anndan yon sòt d'eksplikasyon pou la Repiblik kanmenm. Li pa fasil. Li vreman, vreman pa fasil. Ou sibi tout sòt de stigmatizasyon rigolo nan lari a. E se yon bo jou tou, e sa k fè ou pa leve konsa w di, kòmsi, se yon bo jou tou pou fè fas avè w. Men mwen menm kounye a, si m pase yon kote ou pa gade m, m pa alèz. E sa k fè m fè efò a lavi. M fè anpil bagay nan lavi m kòmsi pou m ba w anvi gade m. Rigolo ou konnen gen bagay. Se pa djòlè n ap fè. Gen bagay, si w kwaze m nan lari, fò w gade m. Epi depi w pa gade m, m jennen. Kounye a se mwen ki jennen. Fò w gade m, fò w di yon bagay. Lè w di bagay la, m kontan. Sa vle di w pale de mwen, mwen egziste. Se yon fason pou m di w ke ti mesye ke òganizasyon pa m nan ap travay avèk yo a, yo sibi sa, yo ankò timoun. Nou pa egzije yo kòmsi pou yo fè sa, kòmsi pou yo ale, men, kòmsi pou yo antre nan lojik la. Men se yo menm ki pote, kòmsi ki pote tèt yo vini, depi w gen yon ak de nesans ou, ou gen laj, kòmsi apati de 18 an, ou ka vini, w ap eksplike pwoblèm ou, nou la, nou gen de moun, de psikològ k ap travay avè w, kòmsi pou fè ke gon jan pou w wè tèt ou nan sitiyasyon. Fò w asime w, fò w alèz, paske mwen menm mwen alèz. Lè m di w mwen alèz la, mwen alèz. E ke, ben se sa, men e chòk yo avan y ap sibi yo, la depi lakay ou, depi lakay ou kòmanse, depi nan fanmi w, ou kòmanse sibi yo. Men aprè, w ap fini pa, avèk anpil travay, ou travay sou tèt ou, sou gade w nan miwa, sou estime de soi w tou. Epi ou vin ok. Ok, pa gen pwoblèm. Èske yon timoun ki fèt konsa, ki fèt jan w fèt la, oubyen timoun nan fèt, yon ti gason fèt tou efemine, yon ti fi ki fèt jan w ye a, se pitit Satan l ye vre? M pa pitit Satan. Bon, ou te kòmanse cho avèk lapriyè. Wi. Non, se kesyon m ap eseye poze w, paske moun yo konn di sa. Wi, m ap reponn ou. Èske tou, ou menm rete ak kesyon sa w pral reponn mwen aprè, yon moun ki devni konsa, èske se vis? Èske se li menm ki pitit Satan? Ou mèt fon ti tann. Moun ki fèt konsa a, èske se pitit Satan? Pale avè m. Ou di de, ok. Non, yonn pou ou, yonn pou li. Poukisa m pitit Satan? Si se Bondye ki fè m. Se pa yon chwa, se pa jis m rete yon jou m leve m di non ban m di m ti gason. Ou leve, se kòmsi m leve, ann di si m pa t gen, ann di menm si m te san sa, m t ap konnen nan tèt mwen m se yon gason. Èske Bondye konn fè erè? Se li t fè nou. Je ne crois pas. M pa kwè l konn fè erè. Donk, m pa pitit Satan. Epi, nou sèlman kite lanmou manifeste nou sèlman. Sa t fèt ou ki plis, ann di ki met sa deyò, pou yon moun di sa, se le fèt ke li konnen m se yon fi e m renmen yon fi. Se lanmou l ye. Kisa sa gen a wè avèk Satan? Donk, yon timoun ki. E, ekskize m ankò, pou m di w, sa pa gen ankenn, anyen vrèman a wè avèk sa, e moun ki fèt avèk de yo, ki fèt avèk e vajen e peni. Èske sa fè yo Satan pou sa? Donk, yo oblije chwazi sa yo santi l ye a pou li di se sa l ye. M pa wè rapò a. Yon timoun ki devni konsa, se vis lan, epi vis lan vin bay kòm rezilta pitit Satan. Ou chanje kesyon an. Non, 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 tande, m te di w sa Mexico wi. Mwen di w, pa l la li menm, l ap, èske w fèt konsa, èske w se pitit Satan kounye a si w devni konsa, èske w se pitit Satan? Genyen ou konn jwenn, gen de sòd ou konn jwenn ki gen de rapò seksyèl avèk, kòmsi, e, kòm nou nan menm kesyon vis la wi. Yo gen konn fè bagay a gason menm wi Rigolo. Wè, wè, m konnen. Lè sa se, m panse se yon foli l ye. Ou pa ka di w gason, kòmsi, yo m pa gen pwoblèm avè nou non. Se chwa nou wi. Men kounye a la l gon lòt non. Ou ka yon travesti. Ou jis met rad gason, men ou pa stud vre, paske tomboy la, li gon fason l viv, li gon fason l fonksyone, li gon fason li wè bagay yo. Sa se yon vis li ye, epi tou m pap menm, èske m ka di se yon vis? Paske gen moun ki ka jis renmen mete rad gason e ke li pa jis gason, li pa kòmsi li pa yon tomboy, èske m ka rele sa vis? Men si l rele tèt li tomboy, wi se yon vis li ye, se yon vis. Konbyen madan marye ou lagatè deja nan Leyogàn? Madan marye? Ou wè, non fò w gade m nan zye paske m ap pale avè w. Ou met tèt ou deyò. Konbyen madan marye ou lage atè deja nan Leyogàn? Lè w di lage atè. Kòmsi moun ou lave lè a. An, konbyen? M pa konnen. Ou pa konnen? Wi, men sa pa fèt souvan. Sa pa fèt souvan? Wi. Ou pa kraze fwaye moun? M p ap di non. Wi, m fè sa, men pa souvan. Men ou konnen fò w pridan, wi. Non, pandan w ap pale de sa, wi, yon moun gen dwa toujou rele m lave lè a, swa m pede, m pa konnen, jan yo panse l la. Men m se moun ki respekte relasyon moun anpil. LVL la, e pa li k lave, e pa sa sa vle di lave lè a? Li pa vle di sa, se moun yo ki ba li l konsa. Sa l vle di LVL? Non, se non m, Luckendia Vabilens. Ah, ok, bon, lave lè a. Donk ou pa kraze fwaye, ou pa lage madan marye atè nan Pòtoprens? Ou pa bezwen site non yo non, madan marye ki pase anba woulo konpresè. Nou pa bezwen pè non, se just Wè, sa fèt deja. Wè, sa fèt deja. Men m jire pou m pa janm fè sa ankò. Paske se pa t byen, e la pèsòn, mesye a te mal vécu sa, e an plis, mesye sa se te yon atache, yon senatè de la repiblik. Sa vle di m wè tout risk ke m te kouri. Kote y ap viv, Mariani? Non, pa bezwen bay kote y ap viv la. Men se te fi m te pran fi a nèt. Ah, ou te pran l nèt? Alèz. Ah, ok, se pa senatè Mariani an. Non, se pa, non, m p ap menm bay menm ki senatè. So, sa vle di pou m di w. Fi a te konn fè sa deja oubyen se ou ki inisye l ladan l? Non, l te konn fè sa. Epi, m pa janm inisye pèsòn. Bondye gon jan l fè m. Les filles viennent toutes seules vers moi. M pa gen pou m. Dayè, bon, premye anbara m genyen, se kòman pou m koze a yon fi. M pa konn kijan. Ki petèt diferan pou ou. Wi, men y ap, wi, m pa konn kòman. M pa konn koze menm. Paske y ap vini. Se yo k vini. Yeah. Donk, èske gen de fi ki vle fè yon premyè eksperyans, kòm yo wè nou menm nou ka pa nan pale sa, e se, yo pa pè, paske gen de fi, gen de fi ki konn gen 40, 50 jèn fi, 10, 15, 20 ki ansanm, nan de konkou, yo nan de bagay, lekòl, Yo tout avèk kilòt soutyen. Men nan, bon, sorry, bon, m pa kwè sa pral fè a di bagay, kòmsi nan pale konsa, wè, gade ti figi l, gade ti tete l nan blag konsa lè w gade ti bo a gentan fèt, epi aprè nou tèks, mais j'aimerais bien faire l'expérience, mais je sais pas ce qui va m'arriver, écoute, li pè. Men lè moun nan kwaze avè nou de a, Li just di tèt li, li nan ben l. Èske fi yo vini vè nou paske yo konnen yo gen yo gon asirans ke sa yo pral fè a non sèlman yo pè, men l ap oke avè nou? Pandan w ap pale de sa, wi. Le fèt ke jan nou ye a, nou tou di sa nou ye, pa gen yon fi ki pral pè si li vle di nou sa pou reyaksyon nou. L ap jis di nou. Men sepandan, sa rive nou tou, nou pèdi anpil ti fi kòmsi nou te ka genyen, le fèt ke jan nou ye a. Yo pa vle afiche yo. Une fwa ke yo avè nou, tout moun ap konnen ke yo konsa. Wè, se sa, wi. Donk, menm jan, se sa k fè w konnen gen de fi, yo rete fanm fanm, nan lojik kò de fanm. Wi, men mantal yo gason. Mantal yo gason, yo frape konsa. Ebyen, sa, yo poko prè pou asime yo, yo menm. Wi, vwala. Ok. Yo ka site non, men èske nou konn lojik kouzin nan nan Pòtoprens lan? Kouzin? Yeah, tout moun se kouzin nou. Men moun nan, y ap viv nan menm kay, non, non, mwen avèk kouzin mwen. Nou konn lojik sa a. Men lè w al chache kote yo te fanmi an, ben franchman, se bò kwis. Wi, wi. Nou konn bagay sa. Rien du tout. Ya, nou konnen. Donk w ap viv lakay ou pou kò w? Pour l'instant, je vis avec ma sœur. Nou de a? Non, men m t ap viv avèk, m te an koup. Men sa. Èske w toujou fidèl nan? Wi, lè m nan relasyon, oh wi. M toujou respekte moun mwen avè l la. Èske w toujou fidèl kaptenn nan? Wi. Ou si? Èske w di m nan? Wi. Bagay sa p ap kraze relasyon. Fidèl, bon, m pa fidèl men m s on moun ki sensè. Ah ok, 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 ok. Paske ou menm, rèv ou se kraze tout sa k pase sou wout ou. Non, e pa vre. Li parèt un peu réservé. Alò réservé san e myè. Réservé, wi. Wè. Accent aigu. Wè, se sa. Men ou menm, ou parèt beaucoup plus ouvert. Ala désolé si m pa di ouverte pour elle. Wi, li bon konsa. Li bon konsa. Donk, ou pa twò, ou pa fidèl, men ou sensè. Donk ou toujou met moun nan okouran de ti fi k ap pase nan. Non, m pa mete w okouran, men une fois que ou soupsone, bon, relasyon m tou se bagay ki toujou nan lari. An toujou nan lari. Wi. Donk ou pa ka avèk moun ki. Non, bon, m se yon moun depi moun yo wè m avèk yon moun tou, yo tou di m avè l, donk. Ok. Si w vin poze m kesyon, asireman si w konnen m, m p ap ba w manti. Èske w ka kontwole konbyen fi ou fè lanmou avè l deja? M p ap kapab. Paske w fran avèk anpil. Wi. Èske w ka kontwole konbyen fi w fè lanmou avè l deja? M sonje epòk m te konn fè sa wi. Kontwole. Kontwole. Men lis la vin tèlman long. So, m fon kanpe papa. Pa konn gen gason ki pran fi nan men w? Èske pa konn gen gason ki pran fi nan men m? Yon fwa wi. E ou menm? Epi mwen pran fi a ankò. Ou pran fi an bak? Wi. Ah men li pa pran l nan men w, misye fè yon kou. Wè, non, li pran l. Ann di nou kite. Ou gason poko pran fi nan men w? Gen fi, gen yo pa twò, e pa pou minimize yo non si m di sa. Paske genyen vre ki pa, ki just ka gon feeling ki pase, ki pa vrèman 100 pou 100 lesbyèn nan, kòmsi m te ka di w. Yo gon pati, si l biseksyèl, si li, si l son etero, li fasil pou l ale. Men sa ki di w ki 100 pou 100, ki 100 pou 100 lesbyèn nan, kòmsi ki, l ap difisil pou pran l. Mwen, m konn wè gen yo pran, gen yo pran, eskize m wi, paske mwen ti jan, gen yo pran, men m pa konsidere sa pran. Paske gen de moun sa ou konnen l ap prale kanmenm. Kanmenm. Yeah. Vwala. Ou ta pral di? Mwen, m renmen etero anpil. Ok. E jan li di an, gen moun tou, ann di yo pa pran nan men w, moun nan pa t nan men w tou. Dèfwa moun nan nan tèt li, li gen dwa konnen si w gen yon ti rapò avèk moun sa, li di, oh m pran nan men LVL kaptenn nan, jis pou l ka santi l gran. Men apre sa non. Ah wè, pou l santi l gran? Wi. Paske pran yon fanm nan men w, e pa bagay piti. Wi. E pa bagay piti. Nèg zòblòd yo. Nèg zòblòd yo jere w mal. Yo pran medam yo. M konn wè yo, m gen m wè yo konn se anba ba pe choz m leve kanmenm. Se la m ye avè yo. Kòmsi lè yo nan men yo, si w fin vini avè yo, m p ap di tankou pa, anpil lòt, m pa endekse yo. Anpil lòt, kòmsi lè w wè yo avè yo, y ap kale kò. Kale kò, kòmsi, men mwen menm m pa, hey. Ou pa nan site non moun, ou pa nan pale moun mal. Pa nan site non moun, pa nan bagay sa yo. Men se pa, mesye, se pa anpil lòt, se pa nan men m nou pran yo. Talè a nan kesyon mastibasyon an, Ou di ke ou, depi ou fèmen pye w ou jere, bagay tout bagay ka rive. Wi. E ou di ke, paraît-il, ke bagay la li gen longè. M pa konn si l gen longè, men l gran. Li gran. Wi. Wè. Ou konn voye l bay foto sa yo bay? Non. Poukisa? Jamè. Poukisa? Non. Yo di gen de stud, gen stud ki pa aksepte fi a manyen l ditou, se li menm ki bay plezi a. E menm gen stud ki pa dakò fi a wè kò l ditou. Wè gen sa wi. Men dèfwa m di, m di moun sa yo, mesye sa yo, nou p ap viv mesye. Nou p ap viv. Kòman pou nou nan yon relasyon mesye, pou nou pa ka touche nou, pou nou a tout rad sou nou, sa n'a aucun sens. Wi gen de stud ki konsa wi. Men eskize m, Gen avèk fi m ye, non, m p ap retire menm mayo sou mwen. Sa depan, sa depan. Gen avèk yon moun m ye tou, m gen dwa retire mayo m, avèk yon moun tou, m ka ret toutouni. Feeling nan. Wè. Ok. Donk sa vle di ke sa egziste. Wi. Ou ka fè plizyè, fè lanmou an plizyè fwa san pa wè kò w. Wi, e gen moun ki konn ap egzije m, non, yo pa fè lanmou a rad. M di non, m pa janm fè lanmou, retire rad sou mwen. Jis pou w aksepte yon bagay konsa. Men se depann de moun ki anfas ou a. Donk, ebyen, bon, vrèman, men èske pa gon lòt non apa de stud, tomboy yo ba yo toujou? Garçon manqué, garsòn, mal gason, non, e pa mal gason, mal fanm, mal fanm, femèl gason, tout sa yo. Ok, men kounye a la, nou nan, nou, lespri nou se yon gason. Paspò nou, nou tou lè de gen paspò. Wi. Se non fiks ou li ye wi. Wi. Kòman nou viv a bagay sa? Men dènye fwa m t al fè kat elektoral mwen an, yo mande m si pou yo mete gason, si pou yo mete fi. Non, M te ka chanje l. Yo pa ka fè l san jijman, non. Bon, m pa konnen men yo te. Fòk ou fè yon jijman pou fè l, men kounye a. Yo pa t pwopoze m jijman, yo te jis di m yo ka chanje l. Ou fini lekòl? Wi. Sa gen 7 an. Kijan w ta pral fè avèk papye bakaloreya w ki gen non fi? Bon, sa m pa konnen men yo te pwopoze m sa. M di w sa mwen viv la. Non, m pa t dakò. Men m renmen le fè ke m se yon fi wi. Avèk mantalite gason jan w wè m ye a men depann de kiyès, yon emisyon konsa wi, m bay li konsa men depann de kote m ye, m pale nòmalman. Je suis une femme. M renmen m s on fi. E m pa janm panse si m ta gen pou m chanje anyen nan kò m. M p ap aksepte m pa yon fi. Fò m santi m fanm. Ou renmen lè w fanm men k ap domine yon lòt fanm. Wi, vwala. Ou menm tou. Alèz. Mwen menm, chanje sèks pou m ta vin yon transeksyèl, m poko janm, sa pa janm pase nan tèt mwen non. On jou, paske m alèz jan m ye a. M byen. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, paske mwen menm la, bagay yo tèlman anpil la, gen moun k ap di, tèl kesyon, poukisa Rigolo pa poze, men m p ap ka poze tout kesyon, pa bliye, lè a gon jan l ap fèt nan men. Ou gen cho nan men w. Pa gen pwoblèm, an m gen cho nan men m. Pa gen pwoblèm. A kesyon oze, repons oze, Aksyon Grafik, jingle! Alò, se kòm o tribinal, plim sa a se pou ou. Ou gen plim nan pòch ou, pa vre? Wi. Wè, ou gen plim, kenbe sa de preferans, paske nou pral fè yon lekti la a. Imedyatman nou fin di tout sa k nan lekti lan, donk n ap gen pou nou pa di anyen ki mansonj. Nou dakò? Ok. Wi, wi. Kijan? Ok. A m tande? Non. Ok. Se avèk men nou anlè. Avèk men nou anlè, ou konn sa trè byen. Donk, lè m abiye konsa, ou wè se tèt ou, ou wè se yon avoka. Wè, wè, sa se vrè. Ok. Sur ma foi. Sur ma foi. Mon honneur. Mon honneur. Et en toute conscience. Et en toute conscience. Je prends solennellement l'engagement. Je prends solennellement l'engagement. En participant à Pi lwen ke zye. En participant à Pi lwen ke zye. De dire toute la vérité et rien que la vérité. De dire toute la vérité et rien que la vérité. Sur toutes les questions qui me seront posées. Sur toutes les questions qui me seront posées. Nou dakò? Vwala. Mete siyati w la. E ou ka toujou, ou ka tou met pa w la tou an menm tan, wi. W ap tann? Wi. Ok. Wi, m wè w vin dousman, sa k pase? Jan w te met vibe nan bagay la. E jan w te met vibe nan bagay la. E ok. Jodi a manager Chucky pa fè travay li paske nou pa gen so a. E ok, Western fò w vin avè l pou nou valide. Paske de toutes les façons, e si nou pa valide, e ok Chucky, pa gen pwoblèm. Ok, vwala. Sa rive deja ou gen 2 fi k goumen pou ou epi finalman ou chwazi yonn? Wi. Fi goumen pou ou deja? Goumen, non. Yo poko goumen pou ou? Non. Sa k pase ou pa kite yo rekonèt oubyen? M pa frekante moun ki pral nan goumen pou mwen. Ok, donk ou vle di ke Jimama frekante moun k ap goumen pou li? E pa sa m di tou. Non, e pa sa l vle di. Ok! Yo poko janm ba ou ap fè lanmou? Swa ti sè w, zanmi w, manman w, yo ba ou. Non, m pa tande. M di w wi, ti frè m te mare m yon lè. Avèk yon fi? Wè, se lè sa l tou konnen tou li menm. Se te lakay ou? Lakay, wi, manman m te an konstriksyon dèyè a, sa dat 2003, wi. 2003, ah! Ou jèn jan lontan. Yo poko ba ou k ap fè lanmou? Non, yo poko. Sa k pase? Tan w nan pi modèn? Petèt. 10 an l gen plis ou. Ok, kèlkeswa fi ki mal chita, èske nou gad anba yo kanmenm? Rigolo monchè. Monchè pa gen baryè non papa. Menm si se yon tonm parèy ou. Non tonm nan pa ladan ni. Pa kèlkeswa fi. Pa kèlkeswa fi. M pa veye sa tou non. M pa moun ki veye sa non. Kouman w fè pa veye l la, vle di sa. Bon e fi ou ye atirans ou se vè fi l ale epi yon fi mal chita ou pa wè l. Non m pa. M ap gade m wè lwen. Ou fè lanmou ak sèvant lakay ou deja? Non. Sa k pase? Non, ditou pa, non. Epi w ap rabese moun? Non, m pa rabese l, non, men se yon moun ki la, se moun sa, se tankou, m pran l tankou manman m, tankou sè m, se lakay mwen, m pa gen rapò, se kòmsi m te ka, ey, no. Non, premyè rankont ou fè lanmou deja? Wi. Flèch kann? Flèch kann. Bon, san prezèvatif? Wi. Ok, donk w ap kouri a tonbo ouvè. Paske, de tout lè fason, fò w mete prekosyon. Èske gen de fwa ou konn santi prezans Satan nan nanm ou? Tankou w eksplike kòman? Bon, prezans Satan. Satan prezan tout kote, menm si w wè w ap fè byen Satan ladan, w ap fè mal Satan ladan. Men se lè w santi prezans li, donk ki jan. Non, non. Ou pa janm santi sa? Non. Ok. Konn la gen de moun ki de moun ki legliz ka di bon, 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 e satan yo ye deja. Èske w konprann? Pa gen pwoblèm. Premye fwa w t ap fè eksperyans bòz, se te avèk kiyès, nan ki peryòd, a ki laj? Bòz. Se 2019, donk 22 ans. Wè. Depi lè a ou toujou kenbe bòz ou, ou fimen l? Non, m pa fimen. Ou pa fimen? Non. Ankò? Non. Men ou eseye? Wi. Plizyè fwa? Wi. Ou menm tou? 2016. 2016. Ou still ap fimen? Non, m pa still ap fimen paske dan lavi fò tout eseye. Fò tout eseye. Lè w dòmi, ou konn te jwenn de fi ki vin karese w nan dòmi? Souvan. Souvan, ki jan w wè yo abiye, ki koulè yo ye? E tout koulè. Nwa ou wouj. Ok, ou menm tou? Non, mwen menm dèfwa m pa wè vizaj la menm. Ou wè vizaj la menm. Men gason pa konn vin karese w nan dòmi? Sa konn rive m, mwen wè la, mwen wè fi epi aprè l tounen gason. Li tounen gason. Wi. E ou menm? M pa janm di w la m pa janm wè vizaj moun nan men m jis santi lè aksyon an pral fini an ou santi w feel good. Ou santi w feel good. Ou pa sèvi? Non. Ou pa sèvi tou Edji Mama? Non, sèvi non, m pa pratikan, m pa. Ou pa sa ok. Men nou pa inyore yo, nou wè yo. Èske ou fè trisòm deja avèk fi sèlman oubyen gen gason ladan? An standby. Pa gen gason, m fè l deja. Ou fè l deja. Konbyen fi ki konn nan trisòm sa a? E bagay la jenès wi, se te 2, mwen menm fè 3, men nou pa, nou chanje, nou pa fè bagay sa yo ankò. Depi l 3, li se krèy. N ap pran, kòman, enben non, men trisòm nan, se sa l ye. M pa tande non. Non, trisòm nan ki sa l ye? Trisòm nan se krèy. Èske w ka rele l konsa? Non? Kaptenn, ou fè trisòm deja plizyè fwa? Wi, ni avèk 2 fi, ni avèk yon zanmi gason, yon fi. Ok, men ou pa t kite gason an, gason an pa t manyen w? Non, frè m. Frè w? Wi. Frè, kijan frè w? Tankou frè m, zanmi m. Ah, m panse se frè pitit manman w, papa w. M ta pral di w, men la mentnan, ras kabrit antre nan bagay la. Non, non, sa pa ladan l. Y a pas de problème. Èske w gade anpil videyo pòno? Wi, m gade. Fanm fanm, òm òm? Tou lè de. Tou lè de. Fanm fanm, òm òm? Òm òm nan plis, m plis rejwenn mwen la. Ou plis rejwenn ou la paske ou nan yon aprantisaj. Kijan w imajine w kouche nan yon sèkèy? Manje yo manje w, tiye yo tiye w ak bal, mò natirèl oubyen yon aksidan, w kraze, tout bagay fèt nèt? Kijan w imajine w nan sèkèy sa a? M mouri. Natirèlman? Wi. Ou ta renmen sa? Donk fòk ou travay pou sa. Wi. Ki dènye zòn nan peyi ou ta ka chwazi nan tèt ou pou yo rann ou dènye omaj ou? M renmen Jakmèl anpil. M renmen Jakmèl anpil, se vre m pa moun la men m renmen. Ou renmen la anpil. Men an pasan fò m di w sanble a Eddy François tèt koupe. M pa konn sa k pase. Bon, deja. Ou sanble a Eddy François anpil. Mèsi, m salye Eddy, se son idòl, son idòl nasyonal. Depi m ap grandi, m ap swiv, m ap swiv li, m ap tande l, m renmen tande l tou, son fran chantè, donk. Pa gen pwoblèm. Sa rive deja w fidèl avèk 2 fi an menm tan? M ap raple pèp la se 2 fi ki sou plato a la. Ok, pou moun ki fenk branche yo. Paske m oblije fè l konsa. Se 2 fi men nan tèt yo, yo se gason. Sa, wi, sa rive m. Ou fidèl avèk 2 fi. Èske sa rive deja? Anpil. Èske sa rive deja? E kaptenn, ou kouche ou just bay yon fi raze w? Voici kaptenn. Non pa kaptenn, G-mama. G-mama. Ou kouche ou bay yon fi raze w? Wè sa rive. Pa yon fi non, moun ki nan vi m nan. Wi, ou ba l raze w. Wi. Ou kouche la, w ap bay, epi moun nan. Wi, sa rive. Ti grap, ti grap, ti grap, bay sa yo. Ou menm tou? Non. Non, men ou plis renmen bay touf. Non, m retire anba yo. M te di w sa nan vant mwen. Ou anba se ou k retire l ou pa janm kite fi fè sa pou ou? Non. Ok. Dezole. Dezole. Sa poko rive nou fè tantativ kenbe tifi ke nou gen feeling pou yo? Non. Jamè, non, non, jamè. Depi w bese vwa w m santi gen yon bagay ki louch. Non, se kontrè, se tèlman sa li parèt yon ti jan kesyon an. Nou pa kenbe tifi. Kòm se kesyon Ni nan fanmi nou, ni nan, ou pa kenbe tifi. Non. Nou pa t ap janm di l. Pa gen imoralite lakay nou. Kenbe non. Non, Bon, bon, mwen m p ap menm fòse yon moun fè l. Ok. Ou pa fòse yon moun fè l. Non. Non, men sa se prizon li ye tou. Non, lè m di w fòse, si m. Mwen konn fi ki pran prizon pou sa. Non, sèlman touche w, non, ok, ou fini. Sa rive deja w bo avèk yon fi ki gen movèz alèn? Wi. Ou menm tou? Wi. Ki gou sa te gen, mesye? Bad. Bad. Ok. Èske w konn al fouye telefòn mennaj ou? M p ap di jamè, men. Ou poko fè l? M fè l. De ou twa fwa sèlman. Kisa w jwenn? Sa m t ap chèche. Tankou moun ki enfidèl avè w? Wi. Avèk, li avèk yon gason oubyen li avèk yon fi? Nenpòt, bon. Ann di, bon, gason, paske m pa renmen moun ki twò. Èske w fè lanmou avèk yon fi ki fè lanmou avèk plizyè lòt fi deja? Oh men Rigolo, lè moun nan vin nan vi w, se pa kòmsi pou l pa, wi, sa rive. Sa Ou menm tou? rive. Kòman? Èske w fè lanmou avèk yon fi ki fè lanmou avèk plizyè lòt fi deja? Wi. Ok. Si m ta di nou de a pou n fè yon jès womantik, yon bagay konsa, m pa vle melanje nou non, kòm se yon bagay, swa yon bo. Pou mwen, ou p ap jwenn li. E ou menm tou ou p ap jwenn li. Ok, non, se m konnen nou p ap fè l, se just pou m pwouve a la sosyete ke nou se de fi ki di tèt nou nou se gason, men nou pa nan lojik. Kòmsi ou wè jan nou chita la menm kole nou prèske pa anvi kole youn ak lòt. Lòt la branche isi, lòt la la, li bay sa. Ou fè lanmou nan machin deja? Wè. Ok. Devan kousen oubyen dèyè kousen machin nan? Men sa pa t gentan abouti non, pa t gentan acheve non, paske te gon machin lapolis k ap vin, paske se t on moun m te nan kay avè l, epi fantasm nou, nou kite kay la, se pa, e pa kay ki pa gen, nou di nou pral, nou pral chèche yon kote menm, nou pran machin nou, nou sòti, epi nou wè yon machin k ap vini nou. Ou menm tou? Nou chaje. Mwen renmen fè l tout kote. Enben, ou konnen kapab. Se atteinte à la pudeur, sètadi si yo kenbe nou, y ap arete nou. Enben vwala, sa k fè m di m chape poul mwen. Pa gen pwoblèm. Èske jan de jouman sa yo rive sou nou deja? Krèy, akrena, lesbyèn, pitit satan, pèdisyon, engra, sousou, kadejakèz, kadejakè, iresponsab, pèsòn a evite, egoyis. Bon, pou lesbyèn nan, m pa bezwen mande nou sa nou jwenn li chak jou. Èske bagay sa yo rive sou nou deja an plen vizaj? Wè, anpil nan yo. Vizaj, wi. Anpil nan yo, ya. Wè. Ou menm tou? Wi, plizyè nan sa w di yo. Donk nou viv avèk bagay sa yo. Ou viv yo. Ok, m pral fè, bon, jeneralman lè m rive nan pati sa a, m pa ka di moun nan e pral fè apèl avèk moun moral ke li a, paske si m di moun moral, la a fò m bay tèt mwen yon ti chans tou. E yo pral di Rigolo, kote moun ou pran pou moral? Se nou k konnen se de moun moral ke nou ye. Men mwen menm m pa ka di nou l. Se, èske nou, ou se yon moun moral? Bien sûr. Ou se yon moun moral? Bien sûr. Ok. Sa rive deja se ou menm ki mande l fè l oubyen li k mande w fè l? E nan yon tip de relasyon ou gen a moun? Se ou k mande l fè l oubyen li k mande w fè l? M vrèman pa konprann kesyon. Ok, vwala. E ou menm? Tou lè de. Tou lè de. Bon, bon, ok, n al avanse. Gen de senti, m pa konn kijan yo rele sa, senti ki gen peni an ladan l lan ke nou fè penetrasyon. Wi. Hein? M pa konn kijan l rele tou mwen menm. M pa tande vwa w. M pa konn kòman l rele tou, men m konnen l. Senti, wi, m genyen l. Ou genyen l tou. Wi. Donk, se avè yo nou fè penetrasyon. Èske sa rive? Non, pa tout lè fwa, ou pa oblije. Wi, men nou fè l kanmenm. Se pa tout fi ki renmen l, ki aksepte l. Si moun nan vle l, konsa tou genyen ki vle l, genyen ki tou achte ba yo. Ki tou vin a materyèl yo, tout bagay sa. Ou konprann, men konsa. Mwen de 10 ans. Ok. Lè nou mete senti sa a, èske nou pratike jan de aktivite sa yo, de sèks anal avèk lòt medam yo, tout sa? Ou fè l, wi, ou fè l. Paske jan w fè a, body language oblige, m feel ke ou fè l. M ap vin sou ou. Èske ou fè l? Oubyen ou grate men w? Non. Donk, non, non, men se sa, se kò nou k ap pale la mentnan. De konbyen fwa w fè l deja? Psikològ ou ye. Konbyen fwa w fè l deja? Tankou anal. Avèk yon fi, avèk yon fo. Non, m pa fè sa. Non. Sûr? Non, m pa fè l ditou. Bon, ou menm, m fè w konfyans. Wi, deja, e lòt materyèl la, yon ti jan pli gwo. Anal la, li yo bokou pli sansib. Ou konprann? Donk, ou eseye l deja, ou wè l sansib. Ok. Non, pa eseye. Gen touche, gen ti touche k ap fèt kanmenm. Men l pa ka avèk materyèl la jodi a. Wi, pa avèk materyèl sa, men w ap jwenn ki piti ou ka fè l avè l. Donk, ou menm se avèk piti a ke w fè l? M pa di w m fè l. Non, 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 men ann avanse, kaptenn. Non, m poko, m pa janm di w m fè l. M ap preskri nou Sòm 51 pou la purification de nanm nou. Ô Dieu, aie pitié de moi selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions, lave-moi complètement de mon iniquité. Yon pakèt pawòl. Men m sispèk ou fè l. Pa bliye nan kaye sa w te di, de dire toute la vérité et rien que la vérité sur toutes les questions qui me seront posées. M pa di w ni mwen fè l, ni mwen pa fè l. Yon avoka ki nan tribinal ki ta sipoze pral kondane w si w fè sa w pa sipoze fè a. Kaptenn, èske w ka met men w anlè pou w di ke w poko janm fè sa avèk yon fi? Paske pa bliye se pa konsyans mwen w ap. Kisa, kisa mwen poko janm fè? E sa m te poze w kòm kesyon. Se pa mwen menm, e se konsyans ou. Donk vwala, yes or no ou fè l. Si w fè l yon fwa, se pa grav. Wi, bon wi, mwen fè l. Vwala, y a pas à sortir de là. Ayman Junior Rigolo, konn jan pou m fè nou pale. Axiom Graphic, sa k pral pase a, mwen konnen l, Chucky, Romano, Stefano, tout team nan, nou konnen l. Pral gen plezi sou plato a. Axiom Graphic, Jingle! Et si ça arrive maintenant? Se pou la premyè fwa sou plato Plim Kezi ou pral retire linèt ou, e paske e linèt ou son e son on Bulgari. On Bulgari, pa w la son Burberry? Prada. On Prada. Ah, ok, pa gen pwoblèm, w ap sipòte kominote a. Vwala. Donk, jiskaprezan stil sanble a Eddy François. E m fè m fè m fè w konfyans, ban m ban m ba w mete l nan zye w pito de preferans. Golo. Sa k pase? Bare, bare a li bay pwoblèm wi. Wi, li m konnen l bay ti pwoblèm. Donk ou mèt mete l nan zye w. Ou mèt mete l nan zye w. Non, mwen pou mete l ankò. Enben ok, ban m mete l pou ou. E ok, relax, relax. E nou wè w gen yon pèsin nan sousi w. E se te pou ki, ki lè w te fè l? M renmen pèsing menm. Ou renmen pèsing menm. E pa w la se yon Prada. Ban m wè si se yon orijinal Prada. Oh! Italie wi. E bon bagay, e bon bagay serye. Ok. Pa gen pwoblèm, banm mete yo yon ti jan e lwen. Bolo, m pa wè anyen non. Non, se si ke ou pap wè. Se si ke ou pap wè. Donk, nou pati. Epi, non men ok. Vwala. Rigolo, La règle du jeu, c'est que se pa, non pa gen fè mal. Ok. Pa gen fè mal. Se just, n ap rete la pou eprèv lan. Epi, Rigolo m fè w konfyans wi. Non, alèz, alèz. Alèz. Rigolo poko, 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 poko. Non, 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 poko, poko, non, non, tande, tande, tande. Pa retire, tande. Si nou retire l, si nou retire l, li vin, li vin, li vin konplike. Li vin konplike. Si nou retire l, li vin konplike. M pa ka fè yon dènye wè. Non, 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 non. Fò m wè kote, oh non, Rigolo. M poko konn kisa l ye dabò. Non, tande, tande. Si nou, si nou, si nou retire ma, non, retire men w kaptenn. La a pa gen tricherie. Non. Ok. Rigolo, m pè bèt. Non, tande, on segonn, on segonn. M pa an afè a bèt Rigolo, no. Koute, koute, on segond. E mwen menm, e tout team nan, nou pa ka fè nou anyen ki mal. Malad wi. Non, tande, e mwen e tout team nan, nou pa ka fè nou anyen ki mal. Èske nou konprann? De fè ke nou pa ka fè nou anyen ki mal, ou pa pral lopital. Rigolo! Non, relax. Rigolo! Non, m pa fè w anyen. Relax. Rigolo! M pa pral fè w anyen. Sa k pase? Sa k Non men relax. Sa k fè nou pè la a? Hein? Sa k fè, sa k fè nou pè la a? Hein? Rigolo. Bon bagay ki kole bò zòrèy mwen wi. Non, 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 non. Non, non, m pa wè non mwen. M ap retire Rigolo. Yon bagay ki kole bò tèt mwen. Talè, non, kaptenn vini. Relax, non, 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 non. Non, Rigolo, non. Non, non, m pa wè kote m fè. Relax, relax. Non, se pa grav. Vini, vini, kite. Non. Vini sou plato a. Non, non. Eben, non, men, non. Bon bagay ki kole la m. Non, non, non. Vini. Non. Vini, vini. Sa k pase? Sa k pase? Non, relax, vini. Vini, vini, vini. Talè. Non, talè. Se kite, se kite, vini, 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 vini. Poukò, poukò, poukò. Poukò, poukò, poukò. Relax. Ou konnen si nou prèske fini. Nou prèske fini. Mezanmi, m pa wè kote m prale. Non, mwen, m ap prale. M ap retire. Non, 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 kaptenn, non, pa fè sa. Non, non. Pa fè sa. Ou konprann, pa fè sa. Donk, relax. Woy, bèl la. Lage. Vin avè l, vin avè l pou nou. Ok. Mwen moun. Rigolo, pa mwen menm, Rigolo. Non, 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 non. Se mwen menm, se mwen menm. Woy, woy, woy. Woy, woy. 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 Rigolo, non. Relax. Rigolo, sa l ye, sa l ye. Ah. Non, m ap retire l. Non, non, j'en peux plus, Rigolo. Rigolo, je suis malade. Non, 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 arrête. Non, non, non. Non, m ap tonbe, wi. M ap retire l, wi. Relax, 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 relax. M ap retire l. Non, pa bezwen retire l. Pa bezwen retire l. Oh non, Rigolo, m pa konnen. Non, ok, nou, se pa, se paske. Non, m pa konnen. Se paske nou, n ap mal jere bagay yo. Se paske n ap mal jere bagay yo, ok, ou konprann? Woy! Relax, relax, relax. Rigolo! Relax, relax. Rigolo, ba, se pa serye sa, non! Ah, Rigolo. Lage! Rigolo, Rigolo. M ap vini. Vini, vini, vini. Lage! Non, men vini, vini. Non! Non. Voilà. Ou konprann? Atansyon! Donk, w ap kraze bagay yo. Non! Ok, vin chita, vin chita. Non! M p ap chita. Vin chita, vin chita. Vin chita. M p ap chita. Vin chita. M ap retire l. Vin chita, ban m mete chita. Vini, vini. Kouman vin chita, vin chita. Ok. M pa kapab, m pa kapab. Woy, ay. Chita, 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 chita. M ap retire l, wi. Woy. Non, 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 Rigolo, sa va. M ap retire l. Non, sa va, Rigolo, sa va. Sa va. Non. Non, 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 non. W ap chèche miz mwen. Epi w ap fè m, w ap, n ap fè m rache cheve m, wi. W ap chèche miz mwen. Non, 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 non. W ap chèche miz mwen. W ap chèche miz mwen. M ap retire l, wi. Se sa. Kiyès sa, mezanmi? Non, relax, relax. Ay, ay, ay. Ok, ok, nou sanse prèske fini. Ay, non! Atansyon, men sou ou, atansyon. Atansyon. Rigolo. Non, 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 se sa, se Rigolo, ça va mal, Rigolo. Vite. Non, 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 non. S'il te plaît, s'il te plaît. M retire l wi. Ok, nou sanse prèske fini. Non. Fini. Donk, donk, ok, bon, pa gen pwoblèm. Ok. Kenbe, kenbe, kenbe. Non. Non, non, just kenbe. Non, just kenbe, nou prèske fini. Ok? Non, non, sa, non. Non, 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 non. Dakò. Mèsi, mèsi, mèsi. Woy, woy, woy. Retire nan zye w, retire nan zye w. Retire nan zye w. Woy. Sa pase, sa pase la. Mezanmi. Oh! Oh! Oh, men sa ye. Mwen bèt. Oh! Mwen. M di nou m pè sèpan, oh mezanmi, oh non, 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 w ap fè m mal dòmi aswè a Rigolo, non, analfabèt, non, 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 oh non, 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 oh, ah. Poukò, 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 m te wè l yon kote wi, sa ka fè m pè bèt sa, sa k rele sèpan, m wè l nan men l. Ban m ale, mete m ale. Mete m ale, mete m ale, mete m ale. M ale, m ale. J'en peux plus. Non, non, non. Chita, M p ap chita la ankò. Chita pou n fini show a. Oh. Rigolo. Chita pou n fini show a. Nou pa serye. Vous ici. Oh non. Non. Stainless. Wè la bwat? Non, non, bwat la, bwat la, bwat la, ok, bwat la, ok, bwat la, ok. Vin chita, vin chita, chita. Talè. Talè. Zaye. Ou mèt chita, nou pa gen pwoblèm. Oh non, oh! Sa, oh non. Ou mèt kite l la. Pa gen pwoblèm. Non! Non! Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non, pa ouvè l. Non, ok, bon, pa gen pwoblèm. Bon, pa gen pwoblèm. Vin chita pou n fini. Oh, Rigolo, mande padon. Vin chita pou n fini. Mande padon, pa di m sa. Donk, men linèt ou. Linèt ou pa gen anyen. Ay. Non. Ou konprann? Donk, men linèt pou ou menm. Ou pa t ban m pati sa, Rigolo. Ok, pa gen pwoblèm. Plus loin que zye est en position d'autorité, tout ce qu'elle dit, le ciel l'approuve. E kòman nou viv sitiyasyon sa k pase la? Kijan nou viv show a, pale avè nou. E dan lansanm, kòman sa te ye, e ou menm, e Laisse-moi, laisse-moi essouffler un peu. Jusqu'à présent, ça va mal. E an gwo. Jiska prezan osi, ça va mal? Dès le début. Men kòman w ap kouri, w ap kouri, ou pa wè kote w prale, ou frape nan tout bagay ou menm. Sa k pase? Men nou pa bat, nou pa bad boy vre non, men tas nou chanje, tas nou chanje an pasan, e se Contact Plus ki ofri w, ki ofri tas sa. Merci Contact Plus, merci. E se Tas yo bèl anpil. Pa gen pwoblèm. Donk, men franchman, tout bagay te ok. Non, wi, o debi wi, men nan fen an la, sa m sot viv la, non, Rigolo, non, non. Kisa w viv? Kisa w viv? Gen bèt. M wè bèt la. Wi, non, men gen sèpan. Se yon bèt m pa vle wè. Ok. Ou wè l tou? E pa w kouri pou kont ou. Non, non. E pa w kouri pou kont ou. Non men sa k pase la? Ou ret pou kò w kouri. Pa gen pwoblèm. Antouka, mèsi Stanley Seydi Makeup, mèsi Richard Store, mèsi Plezi Paryaj, Joker Electronic, Haiti Distribution, mèsi Diamond Group pou sa w fè nan Pi Lwen Ke Zye, medam, I'm so sorry mesye, men franchman, mèsi paske n te vin sou plato Pi Lwen Ke Zye, sa fè m anpil plezi Stainless, e kòm ou mèt pale, ou pa gen pwoblèm, ou ka ri. Ou toujou fil mesye toujou. Wi, m fil, non, m fil. M fil se mesye toujou. Non. Non men relax, non sa pa anyen. Non, yon bagay. Li pa anyen, just chita. Sou moun ou toujou ap vole. Woy! Ah, men mezanmi. Woy! Oh, wow. Ou pa vle fini show a, ou pa t ap fè bagay sa. Son twal ki kole sou. Gade! Sya, oh! Donk, avanse, avanse moun chita. Bon, mwen menm, mwen renmen pran plezi vrèman lè bagay la ap fini konsa, men nou menm nou pa vle fini. Se nou ki pa vle fini. Si nou te vle fini, sa t ap oke kanmenm. Si nou te vle fini, t ap oke. Wi, ann fini, ann ale, ann ale. Enben oke, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Antouka, m te vrèman kontan gen nou sou plato Pi Lwen Ke Zye. Donk, ki mesaj nou gen pou kominote pa nou an? Bon, deja, m ap remèsye w, Rigolo. Mèsi. Mèsi, se te yon trè trè bèl show jiska lafen. Ke nou te vin santi ke nou pa konfòtab. Wè, poko non, poko non. Ya, nou te vin santi. Ya, n te vin santi ke n pa konfòtab. Non, men kounye a la, m p ap ba w manti, m gon sèl anvi, se sòti. Se sòti. Se lese lespas paske isi a, m pa konnen sa nou gen isit la. Ok. E mèsi anpil, m ap remèsye chak grenn moun. Non, non, m ap remèsye chak grenn moun. Poko. Poko, poko, poko. Leve, leve, non, non, l ap pran w, mwen leve, mwen leve. Mwen ale, mwen ale. Mwen ale paske la, bak la melanje. Nou mèt fè isi. Non, mwen ale. Mwen ale. Ou pa gen pwoblèm? Ou pa gen pwoblèm pou fini? M ap fini. Wi, men vin fini sa. Non, fò m fini. Non, fò m fini. Non, fò m fini. Paske gen de moun ki kontribye la jodi a la pou show sa reyisit, fò nou kanmenm remèsye yo. N ap pran le ka de SDA Electronics. SDA Electronics, se nan ri Audin, ri nimewo 26. E si kay ou gen pwoblèm, kòmsi kamera siveyans, kamera siveyans, pil bagay, badge, e tout sa ki gen rapò avèk elektwonik, w ap jwenn li. Donk si m la jodi a, se gwo sponsor serye sa ki dèyè m. E SDA Electronics, mèsi pou tout sa w fè. Epi, Ou bouke? M pa bouke non, m ap remèsye egalman Makomè Dreadlocks. Ok, ok. Epi tout lòt moun ki kontribye yo, Pasyans, Pasyans Shop. Ok. Ou sou menm klere konsa, gen bagay nan pye wi. Pasyans w ap fè bagay. Non, Pasyans gen bagay l ap fè. Non, men jèn jan serye, jèn jan serye. Sa se yo. Fò nou reprezante tout kote. Oh, chosèt la se reprezante tout kote. LGBT, yeah. Ah, ok. LGBT. Donk, mèsi. Mo final la se Appel à la tolérance, ke sosyete a nou dwe beaucoup plus toleran anvè moun sa yo. Deja yo gon pwa yo ke y ap pote sou do yo. Èske nou konnen nou pa fè eprèv la? Nou pa menm kite m fè eprèv la. Non, non, nou sa va, men kisa pou te fè de plis? Ou t ap renmen wè m mouri? Non, mwen vle fè eprèv la kanmenm. Non, ou fè l. Ou fè l deja. Non, fòk mwen bande zye nou pou nou fè eprèv la. Ou bande l. Wè. Ou bande l. Ou fè l. Ben vwala. Non, nou pa fè l, se just Se nou nou just ap mete nou dan lanbyans pou eprèv la kòmanse, nou pa fè l. Nou fè l. Non, nou pa fè l. Wi. Nou fè l. E fè Tchòki ba ou 2 mas ankò. Non. Non, non, sa va. Se sèl bagay ke nou pa swete refè nan show a. Epi pou m di nou, apèl ke m t ap voye, se te yon apèl a la tolerans pou sosyete a, pou de moun ke nou, ki tankou nou yo, de ki gen de kò, de espri maskilen ki ap viv dan de kò feminen tankou nou, de pèsòn trans tankou nou. Nou pa vle, se pa nou ki vle konsa, nou pa chwazi pou nou leve konsa, oh, m al pou fè moun wè, pou oubyen pou yon enterè kèlkonk, nou di ok nou pral tonbe. Non, nou fèt, lespri nou di nou yon bagay, kò nou di nou yon bagay. Deja nou gen yon pwa kote ke kò nou a lespri nou, y ap yo nan diskisyon tout jounen, pou nou gen pwa sosyete a sou do nou ankò. Donk se, c'en est trop, eskize m, se deja bokou two pou nou. Donk, Chak grenn, chak grenn, chak grenn, chak grenn stòd ou wè nan lari deja son konbatan. Ti mesye kenbe la, m konnen l pa fasil. Mwen m veki, menm si w monte eprèv sa yo, m simonte yo, jiska jodi a m se pòt pawòl nou, m se vwa nou, m k ap pale nan non nou. E kenbe la, kwè nan tèt nou, pa fè vye bagay ti mesye. Toujou al lekòl, pran etid nou o serye. Fò bay, fò bay, Yeah, non, men pawòl yo anpil. Yeah, nou fini, merci beaucoup, ankò Rigolo. Wi, mwen menm, m ap salye tout moun ki la yo, ankò m ap di nou mèsi. Ou wè w pèdi lapawòl wi la. Wi, pou akèy la, m renmen sa anpil, m te santi kòmsi m lakay mwen, m pa t santi se te yon emisyon ankò. Epi m ap di mèsi avèk 2 moun ki avè m yo, ki se Abidal, tankou frè m, epi Widjee Lafontant ki se aktris. Dènye videyo m nan. Wi, ebyen se sèlman sa. Epi tout staff mwen ki toujou ap ankouraje m pou tout sa yo, e ki se BTA, Steve Vibe, Zoro. E koz se te yon rèv li te ye pou mwen pou m te patisipe nan show sa. Ah, sa fè m plezi. Sa fè m plezi. Men rèv la reyalize san w pa menm rann ou kont. Byen si. Ou pa janm konn dlo konn kot dlo soti pou l tonbe nan bwa joumou. Epi m ap di w mèsi tou pou sa. De rien. Epi m ap di mèsi avèk Benmix Legrand, se yon frè pou mwen ki toujou ap sipòte m nan tout sa m ap fè. M ap di mèsi avèk manman m, si m ka la, tout sa yo. Menm si, bon, sa m te di yo, don, tout se gras a li. Mesaj mwen gen pou tout moun ki ap oditè oubyen telespektatè show an, se ke tout moun sa, moun ki nan menm branch avè m yo. Sèlman sa yo gen pou yo fè, se renmen tèt yo epi aksepte tèt yo jan yo ye a. Gen yon lè k ap rive, sosyete a p ap gen lòt afè ke aksepte, aksepte yo. Menm jan an pou mwen menm. Koz mwen oze, moun ki pa aksepte m nan, se moun sèlman m pa bezwen yo. Men apre sa, m viv nòmal jan m ye a. Pa gen moun ki m santi vrèman ki gen pwoblèm avè m. Moun mwen bezwen m jwenn yo. Donk se sèlman sa yo gen pou yo fè. Ayman Junior Rigolo, Axiom Graphic, behind the scenes. Pow! Woy! Pour la vie ou pour la nuit, Junior Rigolo. Nou pral chèche fanm ansanm. Nou pral, oh! Pour la vie ou pour la nuit, Stefano Slit. Stefano. Stefano Slit, Stefano Slit. Stefano Slit. Anyen ditou. Anyen ditou. Stefano Slit. Menm bagay la. E frè m nou gentan ye. Nou pral chèche avè nou. On est des frères, monsieur.